Hey, Shalom Ayiti, sa k pase, se frè nou, ofisye 5000, Yatò Zòbòn Lòya nan ISUPK. ISUPK, pou moun ki pa konnen, se yon akwonim an anglè, Israelite School of Universal Practical Knowledge. An kreyòl, sa vle di Lekòl Izrayelit Konesans Inivèsèl e Pratik. Nou anba lòd kòmandan jeneral Yahanna e depi an 1969, lekòl sa a etabli pou nou kapab ansenye verite sou Labib. E verite an se kisa ke li ye, ke nou menm pèp ayisyen an, nou se vrè pèp Izrayèl la. Nou se desandan Abraram, Izaak avèk Jakòb. Se sa ke li ye, e sa se yon verite absoli ke ènmi nou yo dèyè kache. Pandan dè syèk, yo eseye kache verite sa. Pandan dè syèk, yo eseye efase non nou pami lè nasyon. Se sa k fè jounen jodi a, nou ka wè ke Ayisyen, nou pa genyen pèsòn pou ki reprezante nou, nou pa genyen lidè tout bon vre. E Labib te pwofetize de tout sa ke nou ap sibi la jounen jodi a. E nou ka wè, malgre Ayisyen se swadizan, pa vre, swadizan ami de Lèzetazini, nou ka wè jan ke Lèzetazini ap maspinen nou depi dè syèk, e pa sèl Lèzetazini, tout gouvènman ewopeyen yo ap maspinen nou, e rezon an se paske nou menm Ayisyen nou pèdi pouvwa nou, nou pèdi pouvwa nou, nou pèdi idantite nou, nou pa konn kiyès ke nou ye. Alò, lòt nasyon yo ap maltrete nou, jan sa te pwofetize nan Labib, ke si nou vire do bay Bondye, n ap vin tounen esklav lòt nasyon yo. Ou ka li sa nan Detewonòm chapit 28, yon chapit ke mwen toujou pataje ansanm avèk nou, ke tout Ayisyen sipoze pran san yo pou yo li chapit sa a. M ap repete li, se Detewonòm chapit 28. Li genyen apeprè, m kwè, 64 vèsè. Li l de kòmansman, de vèsè 1 a 14, Senyè an ban nou tout benediksyon, kisa ki t ap rive nou si nou obeyi kòmandman avèk règleman li yo. E se nou menm ki t ap grann pwisans, se nou menm ki t ap gouvène tout lòt nasyon sou latè. E de vèsè 16 a vèsè 64, nan vèsè 15 lan, Senyè an fè nou konnen, apati de pwofèt Moyiz, ke si nou pa obeyi kòmandman li yo, men sa ki ap rive nou. E sa ki t ap rive nou kòm pinisyon pou dezobeyisans nou, se vin tounen esklav lòt nasyon yo, ale an esklavaj. Ok, e jodi an nou ka wè tit klas lan, se kisa Jezi pa t vini pou tout moun. Pou nou kapab konprann sa, m konnen li trè difisil, sitou pou moun ki ale legliz, ok? Pou moun ki ale legliz, w ap toujou tande pastè yo di w ke Bondye renmen tout moun. Ou konprann ke Jezi te vini pou nou tout. E non sèlman pastè yo di sa, men yo ansenye nou nan yon fason, tankou m ta di w, se yon chans ke nou genyen, se yon chans ke nou genyen akoz de Jezi, paske Jezi se yon jwif e nou menm nou se payen. Ou konprann? E akoz de Jezi, nou menm payen, nou gen yon chans. Ou konprann sa m di w lan? Akoz de Jezi. Men sa se yon manti ke li ye, paske Jezi pa t vini pou lè janti oubyen payen yo. Jezi se pou yon moun espesifik ke li te vini. E pou konprann sa, ban mwen li yon bagay nan Sòm 147, ok? Nan Sòm 147, vèsè 19, Labib fè nou konnen kisa? Li fè pitit Jakòb yo konnen pawòl li. Li fè pèp Izrayèl la konnen lòd li yo ak sa li deside. Li pa aji konsa ak okenn lòt nasyon, li pa fè yo konnen sa l deside fè. Sa pou nou konnen nou menm Ayisyen, se ke Bondye se yon rasis. Sa se yon lòt klas. Men wi, Bondye se yon rasis. E sa se pwoblèm anpil moun genyen. Anpil moun gen yon pwoblèm ansanm avèk Bondye. Poukisa? Paske y ap goumen ansanm avèk sa Labib di, avèk sa ke yo aprann nan legliz, sa ke yo aprann nan sosyete an. Nan sosyete an, nou aprann ke Bondye renmen tout moun. Kèlkeswa ras ke w te ye, Bondye renmen w. Men sa, se pa sa Labib di. Labib pa di ke Bondye renmen tout moun. Nan legliz, ou aprann sa, ke Bondye renmen tout moun, ke Jezi vini pou tout moun, ou konprann? E yo fè w menm konnen ke Jezi se Bondye. Sa se yon pakèt betiz, yon pakèt move konsepsyon ki egziste anndan legliz, ke nou vin aprann men ki pa genyen anyen pou wè a Labib. E tout bagay sa yo, ISUPK la pou korije yo. Sa pou nou konnen nou menm Ayisyen, se ke Bondye genyen yon pèp ke li chwazi. E pèp sa a, se desandan Abraram, desandan Izaak, desandan Jakòb, ke non li te vin chanje an Izrayèl, ki vle di prens pouvwa. Ok? Labib fè nou konnen ke se pitit Jakòb yo ke Senyè an te bay pawòl li. Poukisa? Paske se yo menm ki pèp chwazi an. E jounen jodi an, sa ki pi enpòtan pou nou konnen, se kiyès pèp Jakòb la ye. Paske pèp Jakòb lan, oubyen Izrayelit yo, se nou menm. M prale nan yon lòt vèsè ankò. Ok? Pou moun ki fenk branche yo, nou sot li Sòm 147, vèsè 19 a 20. Li fè pitit Jakòb yo konnen pawòl li, li fè pèp Izrayèl la konnen lòd li yo ak sa li deside. Li pa aji, vèsè 20 an, li pa aji konsa ak okenn lòt nasyon. Li pa fè yo konnen sa l deside. Lwanj pou Senyè an. E se yon bèl bagay ke se pèp Izrayèl lan sèlman ke Senyè an te bay règleman li, te bay pawòl li. Se pou rezon sa a ke se yon pèp espesifik ki te ale an esklavaj. Se yon pèp espesifik sou latè jounen jodi an ki pèdi idantite yo. Se pa tout nasyon sou latè ki pèdi idantite yo. Blan gen idantite yo. Arab yo gen idantite yo. Chinwa yo gen idantite yo, gen koutim yo. Se yon sèl pèp sou latè, jounen jodi an la, ki pèdi idantite yo, ki pèdi kilti yo, ki pèdi langaj yo, ki ap pale de seri de lang ke moun ki peze souse yo te konn pale. Menm kreyòl lan ke nou pale, se yon lang ke nou devlope akoz de lesklavaj. Sa rive yon sèl pèp sou latè. Sa pa rive tout nasyon sou latè. Sa li enpòtan pou nou konprann. Paske Labib pwofetize bagay sa yo ke nou menm, pèp Izrayèl lan, Ayisyen, nou t ap pèdi eritaj nou, nou t ap pèdi idantite nou. Lè w al gade nan Sòm, nan Detewonòm, nou sot kite Sòm, nan Detewonòm chapit 7 vèsè 6, nou pral wè menm santiman an ankò. Ok? Li di kisa? N a fè sa paske se yon pèp k ap viv apa pou Senyè a. Sa se aprè Senyè a fin di nou, piga nou al nan melanje avèk lòt nasyon afriken ki te pami nou. Ok, piga n nan melanje, piga nou bay pitit nou, an nou pran l, an nou li l byen rapid. Nan vèsè 3 a, kisa ki ekri? Piga nou marye ak moun sa yo, pa kite pitit fi nou marye ak pitit gason yo, ni pa kite pitit gason nou marye ak pitit fi yo. La a, se Senyè an ki ap fè yon separasyon ant nou menm avèk lòt nasyon ki antou nou. Nou pa sipoze marye ansanm avèk nasyon sa yo. Nou pa sipoze melanje ansanm avèk lòt nasyon sa yo. Maryaj entèrasyal entèdi. Ou konprann? La, m ap fè diferan parantèz paske tèlman genyen sijè ke nou kapab demare nan senp sijè sa a ki se Jezi Kris pa t vini pou tout moun. La m bezwen ban nou yon fondasyon pou n ka konprann ke Senyè an fè yon separasyon, l pa vle n melanje ansanm avèk lòt nasyon yo. Ou konprann? Poukisa? Nan vèsè 6 lan, li di, N a fè sa paske se yon pèp k ap viv apa pou Senyè a, Bondye nou an, nou ye. Se nou menm Senyè Bondye nou an te chwazi nan tout pèp sou latè pou l fè l tounen yon pèp ki rele l pa l. Pèp Izrayèl lan, nou menm Ayisyen, se nou menm ke Senyè an te chwazi pou nou kapab yon pèp apa, pou nou kapab yon pèp k ap dominen tout lòt nasyon sou latè. N ap jwenn menm santiman an nan Detewonòm chapit 28, nan premye vèsè an ki di kisa? Si nou koute Senyè a, Bondye nou an, si nou fè tou sa mwen mande lòd, nou lòd fè jodi a, Senyè an va fè nou tounen nasyon ki pi gran pase tout lòt nasyon ki sou latè. La a, l ap pale a pèp Izrayèl lan. Oke? Wi, si nou koute Senyè a, Bondye nou an, Men benediksyon l ap vide sou nou, e se parantèz sa ke m te fè nan kòmansman, lè mwen t ap di nou, li Detewonòm 2 vèsè 1 jiska 14, lè Senyè a te ban nou benediksyon. Alò, kisa ki vin pase nou? Akoz de dezobeyisans nou, nou vin sibi de malediksyon. Ban m li de twa malediksyon byen rapid. Malediksyon ke nou vin sibi se kisa? Moun lòt nasyon, sa ye nan vèsè 43, moun lòt nasyon k ap viv nan mitan nou va vin pi fò pase nou. Nou menm, chak jou n a pèdi fil. Vèsè 44, se nou menm ki va gen lajan, se yo menm ki va gen lajan pou prete nou, nou menm, nou p ap gen anyen pou prete yo. Se yo ki va devan, nou menm, nou pral dèyè nèt. Oke, nan vèsè 52, non, vèsè 49. Senyè a pral mennen yon nasyon soti byen lwen nan dènye bout latè, yon nasyon ki pale yon lang nou p ap konprann. Yo pral vare sou nou tankou malfini sou poul. Se moun ki gen kè di. Yo p ap respekte vye granmoun, ni yo p ap gen pitye pou timoun. La a, l ap pale de vrè pèp Izrayèl la. Li p ap pale de fo Jwif yo ann Izrayèl jounen jodi a, paske moun sa yo pa sibi okenn nan madichon ki te pwofetize nan Labib de pèp Izrayèl la. M te di ke chapit lan gen 64, men se 67 vèsè. Lè w gade nan vèsè 67 lan, li di kisa? Non, pa 67, non, 68, eskize m. Senyè a va fè nou tounen nan peyi Lejip nan bato. Lè w gade mo sa a, Ejip lan ki sinonim ak kisa? Mo ebre an se Matazarayim, ki vle di kay esklavaj. Alò, Senyè a ap fè nou konnen ke n ap tounen nan esklavaj ankò, fwa sa a, kijan? Nan bato. Alò, esklavaj nou te pwofetize nan Labib, ke nou menm pèp Izrayèl lan, si nou dezobeyi Senyè a, nou t ap tounen nan esklavaj nan bato. E se yon sèl pèp ki ale ann esklavaj nan bato, se pèp Izrayèl lan. Vrè pèp Izrayèl lan. Nou p ap pale de blan mannan sa yo, jounen jodi an, ki ann Izrayèl. E sa a se yon konesans ki komen, men nou menm Ayiti, Ayisyen, nou an reta. Anpil Ayisyen ap goumen avèk verite sa paske nou an reta. Nou an reta anpil. Se nou, nou apèn ap entwodui ansanm avèk ejiptoloji. Ou konprann? Bagay sa yo, bagay ansyen, bagay manti ansyen ke nou detwi deja nan ISUPK. Ok? An nou kontinye li. Se li menm ki te pwomèt nou, nou pa t ap janm tounen la ankò, ok, nan peyi nou, nan vrè tè nou an. N ava al vann tèt nou bay lènmi nou yo pou sèvi yo esklav, men pèsonn p ap vle achte nou. Sa vle di pèsonn p ap la pou sove nou. Pa gen pèsonn ki te vin delivre nou nan esklavaj. Pèsonn, okenn nasyon pa t vin ede nou an esklavaj. Kounye a la, lè w ap rantre sou sijè Yahawashai ke nou rele Jezi, vini pou sove yon pèp. Ki pèp ke li ye? Èske se tout mond lan? Non, Jezi pa t janm vini pou l sove tout mond lan. Fòk ou konprann Labib an kontèks pou w wè kisa pèp Izrayèl lan sibi, pou w wè kiyès ke Bondye premyèman te chwazi. Se te pèp Izrayèl lan, se te les 12 tribus d'Israël. Men les 12 tribus d'Israël, sa k vin pase nou, akoz de dezobeyisans nou, nou vin tonbe esklav tout lòt nasyon sou latè. Se la kounye an la ou kapab konprann kontèks Yahawashai, poukisa ke Jezi enpòtan. Paske lè Jezi vini sou latè, li pa t vini pou tout nasyon sou latè, paske tout nasyon sou latè pa t bezwen sove. Se yon sèl pèp ki bezwen sove. Se yon sèl pèp jounen jodi an ki pèdi idantite yo, ki pèdi koutim yo, ki pèdi langaj yo. Gade, yè la nou t ap selebre fèt drapo. Anpil fwa nou menm Ayisyen, nou souzestime pouvwa blan yo. Nou souzestime blan yo nan yon sans ke nou pa ka kwè ke nou menm Ayisyen nou se vrè pèp Izrayèl la. Nou pa panse ke blan sa yo ki fè n ap selebre fèt drapo, ki fè nou panse drapo nou se yon drapo ble e wouj, pandan dèzane, se lòtrejou la a, de seri de Ayisyen ap aprann ke vrè drapo ayisyen an, Ayiti an pa ble e wouj. Lòtrejou la a, e rezon an se akoz de TikTok, se akoz de YouTube. So, yon nasyon ki ka fè w ap selebre fèt yon drapo ki pa menm drapo tout bon vre. Paske drapo 1805 lan, se yon drapo nwa e wouj ke li ye. E non sèlman sa, amwari ke nou te genyen an, se pa amwari sa ke nou ap itilize jounen jodi an. On nasyon ki ka fè w sa, ou ap souzestime nasyon sa, ke menm jan li ka fè w ap selebre fèt drapo, ke anpil nan nou selebre nan vi nou, ki pa gen anyen pou wè avèk vrè drapo nou an. Kounye a la nou pral souzestime moun sa yo ke yo te kapab efase idantite nou tou, fè n pa konn kiyès nou ye. Menm nasyon sa ki fè jounen jodi an ke n ap pale yon langaj ke zansèt nou pa t konn pale anvan esklavaj. Kounye a la n ap souzestime ke nasyon sa te ka efase idantite nou, fè n panse ke nou se de seri de moun ke nou pa ye. Nou souzestime moun sa yo. Nou souzestime ke moun sa yo se dyab lan ke yo ye. Ok, lè nou ap panse de dyab, zansèt nou pa t panse de on bèt tou wouj ansanm avèk kòn, ansanm avèk on pikan nan men l. Ou konprann? Se pa konsa zansèt nou ki te nan esklavaj te wè dyab lan. Zansèt nou yo te wè blan kòm dyab lan. Ok, paske dyab vle di moun ki bay moun manti, moun ki desi moun. Se sa dyab lan ye. Men nan tèt nou, akoz de krisyanis lan, nou panse dyab lan se yon bèt sipènatirèl. Ou konprann? Se blan yo ki dyab lan. E moun sa yo desi nou, yo fè nou pa konn kiyès nou ye, nou pa konnen jounen jodi a nou se pèp Izrayèl lan. E sa k fè anpil Ayisyen ap goumen ansanm avèk verite sa a. Men kon ou konprann istwa w, ou konprann tout bon vre sa ke nou pase nou menm Ayisyen. Nou menm Ayisyen, nou se yon pèp jounen jodi a, pwòp fason pou nou eksprime l. Pou mwen di w bonjou, bonswa, pou nou pale youn ak lòt, fò nou itilize yon langaj ke zansèt nou pa t konn pale anvan esklavaj. Fò nou itilize yon langaj ki se rezilta esklavaj pou nou ka kominike youn ak lòt. Epi nou pral souzestime ke moun sa yo efase idantite nou. Nou pral souzestime ke moun sa yo efase koutim nou. Nou pral souzestime ke moun sa yo efase nou nan nasyon. Non, nou pa sipoze souzestime sa. Nou sipoze rekonèt ke moun sa yo efase memwa nou. Ou konprann? E sa, se yon bagay y ap fè depi lontan, depi sou tan David. Ban m montre nou l byen rapid, apre sa nou prale nan Sòm. Ok? Paske m vle nou, lè nou ap li Labib, sa ki pase, paske akoz de fim ke moun sa yo fè, ou konprann, se Hollywood, se pwopagann ki fè nou genyen de seri de imaj nan tèt nou lè nou panse avèk Jezi. Lè w pran, fèmen je w, panse avèk Jezi la, m garanti w, w ap wè yon blan mannan je vèt, cheve siwo nan tèt ou. Se sa ke w ap wè. Paske se avèk sa yo pwograme nou pandan dèzane. Panse avèk Moyiz kounye an la. Ou konprann? Panse a Moyiz. Fèmen je w, panse a Moyiz. Se yon blan mannan w ap wè nan tèt ou. Ou konprann? Panse avèk dyab. Panse avèk dyab. Kisa w ap wè? Yon bèt tou wouj. Ou konprann? A kòn, se sa ke yo mete nan tèt nou. Se pwopagann. Ok? E pwopagann lan, dèfwa, li pi fò pase verite an. Paske verite an tèlman se yon bagay ki kache, verite an tèlman se yon bagay ke y ap kouvri, moun pi plis kwè nan pwopagann ke yo kwè nan verite an. Ban m montre nou yon bagay byen rapid nan Sòm 83. Ok, Sòm 82 ou Sòm 83? 83. Ok, men ni, lènmi ou yo ap revòlte, moun ki pa vle wè ou yo ap leve dèyè ou, y ap fè konplo an kachèt sou do pèp ou a, y ap mete tèt yo ansanm sou do moun w ap pwoteje yo, yo di, vini non, ann efase non yo pami nasyon yo, pou pèsonn pa janm chonje peyi Izrayèl la ankò. Ou konprann? Se sa ke moun sa yo fè. Moun sa yo efase non nou pami lè nasyon. Se sa k fè jounen jodi a, nou pa yon nasyon. Ou konprann? Nou pa yon nasyon. Nou se yon pèp ki san idantite, ki san kilti, ok, ki san langaj. Se sa ke moun sa yo fè. Moun sa yo fè konplo sou do nou. Men n ap pale de blan yo, de arab yo, de chinwa yo, de afriken yo. Tout moun sa yo mete tèt yo ansanm pou yo te kapab fè pèp Izrayèl lan mete ajenou e fè nou tounen esklav. Ou konprann? So, lè w ap li Labib, fò w kòmanse ap reyalize ke w ap li de istwa zansèt ou. Se de istwa zansèt ou ke w ap li. Labib se liv nou ke moun sa yo pran, yo kreye relijyon ansanm avèk li, epi yo fè de seri de pwopagann, de seri de fim, de seri de dokimantè. Kounye an la, ou vin dezasosye tèt ou ansanm avèk istwa fanmi w. Ou konprann? Se menm jan yo fè ansanm avèk vodou. Anpil Ayisyen toujou ap di m, a, ofisye Atò, se vodou ki ban nou endepandans nou. Ou konprann? Se vodou ki koutim nou. Fò nou pa bliye, kiyès ki fè tout dokimantè vodou sa yo? Ou konprann? Nou pran pòz ke se Ayisyen ki pwopaje dokimantè vodou. Ou konprann ke Ayisyen goumen ansanm avèk vodou. Ou konprann, pou nou te kapab bat Fransè yo. Nou pran pòz se zansèt nou menm ki di nou sa. Oubyen se zansèt nou ki fè de seri de dokimantè. E kwè se menm moun ki mete nou an esklavaj lan, se menm yo menm ki ban nou bagay sa yo. Ou konprann? Shalom Mia. Se menm yo menm ki fè dokimantè, ki ekri liv, ki di nou ke se vodou zansèt nou te fè pou yo genyen endepandans. Yè, pandan mwen Bwouklin, m ap ban nou yon ti istwa byen rapid. M ap ban nou yon ti istwa byen rapid. Yè nou Brooklyn, nou sou Church Avenue, mwen menm, ofisye Hazahab, ofisye 5000 Hazahab, mwen menm, ofisye Perataza avèk Trooper Sha'afwan. Ok? Nou sou Brooklyn, ou konprann, n ap pale, nou fè travay nan kominote an pou moun ki pa konnen. E pandan m ap pale avèk yon sè ayisyèn, m ap pale avèk sè ayisyèn nan de Ayiti, de, nou t ap pale, li t ap pale de jan nou pran endepandans nou. Li di konsa, se pa t okenn, ou konprann, Bondye ki te ban n endepandans, se pa t Jezi, ou konprann, nou pa ansenye ke se Jezi ki ban n endepandans non plis. Ok? Li di se kilti nou, ou konprann, se vodou an, tankou m ta di w, ki ban nou endepandans. Li di, jenn gason sa yo, jenn fanm sa yo, se avèk zong yo, yo te goumen pou ban nou endepandans. E je di Kingston, sa k gen la frè m? Shalom. Shalom, tout bagay anpil. Tout bagay solid, tout bagay solid. M di tout bagay anpil. Se la ke tout bagay solid, frè m. Ban m tou envite w pandan w la. Nou gen cookout nou k ap fèt 1 septanm, frè m. 1 septanm, epi nou gen Atlanta, July 6. Ok, so rete an kontak, frè m. Nou gen, m kwè, 5 cookout k ap fèt pandan ete an. Ok, so tout moun nou envite, ISUPK toujou envite fanmi nou, ki kou se voudouizan, ki kou se nèg mawon, ou konprann, ki kou se masonlòj, ou se kretyen, nenpòt sa w ye an, ou envite pou ou vini break bread avèk fanmi w, paske nou tout se Ayisyen, nou tout se frè. Nan ISUPK, se sa ke nou ansenye. Pi wo pase tout bagay ki se fratènite. Ok? Pa gen pwoblèm, frè m. Pa gen pwoblèm. So, tankou mwen t ap di, sè an di konsa, se vodou an, wi, se a zong nou, wi, ke nou goumen. Nèg sa yo, e te moun a sapat, ou konprann, moun a sapat, kote yo te ka goumen avèk lame fransè. Ou konprann, sa a zong nou, se sa sè an ap di, sa a zong nou, wi, nou goumen a vodou, sa a espirityalite a, wi, nou goumen. E m ap pale a sè an, men sè an pa ka tande m, paske pwopagann lan tèlman fò. M pran konstitisyon 1801 an. Konstitisyon 1801 Toussaint Louverture an. M pran l pou m montre sè an, sè an pa ka tande m, paske pwopagann ke se te esklav ki t ap goumen avèk vodou, ki t ap goumen avèk espirityalite vodou, ki t ap goumen avèk ogou feray. Pwopagann sa a tèlman fò nan sèvèl tèt sè an, lè m ap montre l de seri de dokiman de Toussaint Louverture, Toussaint Louverture ki se te yon jeneral, ou konprann, jenn gason ki te goumen nan esklavaj lan, se pa t avèk vodou. Sa se yon ti parantèz, apre sa n ap retounen sou sijè, ok? Men m vle montre nou de seri de pwopagann ki egziste nan tèt nou, e bagay sa yo pi fò si ke nou pa pran atansyon ke verite an. M ap montre sè an dokiman ke Toussaint Louverture se yon jeneral ke li te ye. Ou konn sa m di w lan? Lè w ap gade Desalin, moun sa yo se te de sòlda ke yo te ye. Se pa t yon bann jenn gason avèk sapat ki t ap goumen ansanm avèk vodou, ki t ap goumen avèk ogou feray, ki t ap goumen avèk, ou konprann, Èzili oubyen kouzen Zaka. Non, se te de sòlda ke yo te ye. E non sèlman sa, lè w gade la Ozetazini, Lafrans, n ap toujou tande sa, ke moun ap di te genyen 600 a 900 Ayisyen ki te ede Lèzetazini konbat Angletè, ede Lèzetazini jwenn endepandans. Men jenn gason sa yo, kisa ke yo te ye? Èske se avèk vodou yo te vin ede Lèzetazini? Non. Se te sòlda ke nèg sa yo te ye. E se te relasyon Lafrans genyen avèk Lèzetazini ki fè Lafrans te founi Lèzetazini sòlda sa yo. Paske se pa t sòlda alepòk yo t ap konsidere kòm de sòlda fransè, paske Ayiti potko jwenn endepandans. N ap pale de 1779, si m pa twonpe m. Ou konprann? So la, m ap eseye montre sè an ke jenn gason yo, se te sòlda ke yo te ye. Ou konprann? Menm lè w gade ak endepandans lan, ou gade konstitisyon 1805 lan, ou gade deklarasyon dendepandans, w ap gade siyati diferan de sòlda, de jeneral ki te genyen, se jeneral sa yo ki te goumen kont lame fransè an. Men pwopagann ke se vodou ki ban nou endepandans lan, pwopagann sa a, akoz de fim, akoz de dokimantè ke se pa nou menm ki fè yo, se ènmi nou yo ki fè yo, bagay sa yo vin pi fò, yo vin pi tounen yon verite nan tèt nou ke verite ke se te de gason vanyan, de sòlda, de jeneral ki te genyen de estrateji militè ki goumen kont Lafrans. Verite sa a nou pa ka aksepte l paske dayè nou pa kwè ke nou te ase entèlijan pou n te goumen avèk Fransè yo. E se sa menm ke yo mete nan tèt nou. Ke nou pa t entèlijan, ou konprann, nou pa t sòlda, nou pa t jeneral, nou pa t gen estrateji militè. Tandiske se pou rezon sa a ke Lafrans te fè Toussaint Louverture jeneral an chèf, paske Toussaint Louverture se te tèlman yon jeni militè. Ou konprann? Avèk dezyèm li ki se te Jean-Jacques Dessalines. E non sèlman sa, m ap montre sè an ke yo arete Toussaint Louverture pou kisa? Pou trayizon. Paske lè li vin soti avèk konstitisyon 1801 an, Napoléon twouve se yon frekansite sa ye. Malgre ke li, pou di m pa gen konstitisyon an la, ban m gade byen rapid. Malgre ke nan konstitisyon 1801 Toussaint Louverture lan, ban m gade byen rapid. Ok, apre sa n ap retounen sou sijè an. M vle fè parantèz sa pou m ka montre nou. Ou konprann? Fò n fè analiz bagay yo. Dèfwa pwopagann lan, men ni, nan konstitisyon 1801 an, pa vre? Ban m li l byen rapid. M pa gen fransè an. Ban m gade. Sa se anglè an. Ban m gade si m gen fransè an la byen rapid. Ban m yon segonn. Ok, m pa gen fransè an. Ban m li l an anglè epi m ap tradui l. So, lè w gade nan atik 1, nan konstitisyon 1801 Toussaint Louverture la, nou pa pale de konstitisyon 1805 lan. The entire extent of Saint-Domingue, ok, tout Sendomeng nan, Samana, Tortuga, l ap pale de Gonaves, the Cayenne, Île à Vache, zile ki antoure li, the Saint-João and other adjacent islands, form the territory of one colony. Yo fòme teritwa yon koloni. Sa vle di tout ti zile sa yo ki antou li, de Ayiti, yo tout reprezante yon koloni, yo fòme teritwa yon koloni. That is part of the French Empire, ki fè pati de l'Empire français. Ok? But is subject to particular laws. Men ki genyen pati de lwa patikilye ki ap gouvène l. Ou konprann? Alò, sa a se te pwoblèm Napoléon pou nèg sa a ke nou mete jeneral an chèf, pou kounye an la, misye pral vin kreye yon pwòp konstitisyon pou zile an, malgre li di ke, ou konprann, zile sa a li toujou rete yon teritwa fransè. M ap montre sè an bagay sa yo, e yo pa register. Ou konprann? Yo p ap anrejistre, paske bagay ke nou se te de sòlda, nou se te de jeneral, nou se te de jeni militè, sa a se yon manti li ye pou sè an. Non. Se nèg a sapat ke nou te ye, sa zong nou, sa vodou, sa ogou feray, e se bagay sa yo, anpil nan nou menm Ayisyen, mwayen pou m kan, anpil nan nou menm Ayisyen nou kwè. Men kote bagay sa yo soti? Se pwopagann, se dokimantè. E se sa ke nou menm nan ISUPK n ap fè w konnen ke pwopagann blan yo, se yon bagay ki pwisan anpil. Pwopagann blan yo pwisan. Pwopagann blan yo fè fanm nwa ap grimèl sou moun. Ou konprann? Fanm nan nwa, depi tout ou grandi avè l, epi Sa w tande an, nan 2, 3 zan, fanm nan grimèl sou ou. Akoz de kisa? Akoz de pwopagann blan yo ki fè w rayi tèt ou. Pwopagann blan an tèlman fò, fanm nan gen cheve grenn, tout lè w konnen l, apre sa, sa w tande an pèmanan nan tèt li, cheve siwo. Pwopagann blan an. Pwopagann blan an fè manman nou, matant nou, granmè nou mete yon Jezikri blan mannan anndan salon lakay nou. Fè nou kanpe devan legliz ap lwe yon Jezikri blan, yon Mari blan, sa se pwopagann blan yo ki pwisan anpil. Men kote verite sa yo ye? Èske se verite? Non, tout bagay sa yo se pwopagann. Alò fò nou pa janm souzestime blan yo. Moun sa yo se dyab. Lè w tande ISUPK ap di w ke moun sa yo se dyab, moun sa yo se dyab ke yo ye. Se pou rezon sa a nou di w ke moun sa yo se dyab. Paske moun sa yo desi tout le monde. Moun sa yo desi nou menm. Ke jounen jodi a, gen Ayisyen k ap goumen, k ap goumen avè n lè nou ap di ke Ayisyen se pèp Izrayèl lan, Ayisyen se jwif. Kot Ayisyen pase pou nou jwif? A, nèg sa yo fou. Ou konprann? Poukisa? Paske pwopagann blan yo pwisan anpil. Yo fè nou tounen de enbesil, de inyoran de pwòp idantite nou. Alò, kounye a, lè ke ou mete tout bagay nan pozisyon yo, ou mete tout bagay nan plas yo, w ap reyalize ke ou menm Ayisyen, lè w ap li Egzòd, lè w ap li Levitik, ou konprann, lè w ap li Detewonòm, lè w ap li Nonb, lè w ap li Jeremi, w ap li Ezekyèl, w ap li de istwa zansèt ou ki te ale an esklavaj anba Babilonyen yo, anba Asiryen yo, anba Grèk, anba Women yo. E jounen jodi a, nou toujou anba Women yo, ki se pwisans Lèzetazini, Lafrans, le Kanada, Langletè, Lespay, ok, Dutch, Pòtigè, tout moun sa yo se desandan Women ke yo te ye. Tout moun sa yo ki mete nou an esklavaj. Jiska prezan nou anba esklavaj Women yo. Kounye a ou kapab konprann pou ki rezon, lè w gade nan Matye chapit 1, vèsè 21, kisa ki te ekri an palan de wa nou, ki se Yahawasha Mashiach, ke inyoran pral di w ki pa t janm egziste, nou rele li inyoraman Jezi Kris. Nan Matye 1, vèsè 21, kisa ki ekri? Jozèf, pitit pitit David, ou pa bezwen pè pran Mari pou madanm ou. Ok, sa se zanj lan ki te pale ansanm avèk Yawosap, Jozèf. Ok, paske pitit l ap pote a, se travay Sentespri. Sa se yon lòt sijè ankò. Gen moun ki pral li sa, ki pral di w se Sentespri ki gwòs Mari. Sa se yon lòt sijè, sa se yon lòt deba, ok? Se pa Sentespri ki gwòs Mari, men se travay Sentespri, se travay Bondye ke li ye. Li pral fè, vèsè 21, li pral fè yon pitit gason, w ap rele l Jezi. Se li menm ki pral delivre pèp li a anba peche l yo. Sa enpòtan. Jezi pa vini pou tout nasyon. Li pa vini pou tout moun. Paske se yon sèl pèp ki te ale an esklavaj. Se yon sèl pèp ki te dezobeyi Bondye. Paske se yon sèl pèp ke Bondye te bay lwa avèk kòmandman li yo. Se yon sèl pèp ke Bondye te chwazi pou ap gouvène latè. Se poutèt sa, Yahawashai ke nou rele Jezi, inyoraman, te vini pou delivre nou menm anba peche nou, paske peche nou mete nou anba esklavaj lòt nasyon yo. E se yon sèl jan pou nou soti anba esklavaj lòt nasyon sa yo. Ou konprann? E se pou sa ke Yahawashai vini. Paske nou menm Ayisyen, nou panse ke gon solisyon politik, gon wa, gon prezidan, gon nasyon, petèt Larisi, ou konprann, oubyen Lachin, nou genlè panse ki pral vin retire n nan sa n ye la. Non, sa n ye la, n ap rete ladan l. N ap rete nan sa n ye an, jiskaske nou fè sa nou sipoze fè an, ki se swiv wa nou ki te vini pou nou, pou ban nou yon dezyèm opòtinite pou nou kapab gouvène latè, pou nou soti anba dominyon lòt nasyon yo. Paske se akoz de peche nou yo, se akoz de dezobeyisans nou ki fè nou vin tonbe anba dominyon lòt nasyon yo. De Yahawashai, ke Senyè an te fin rejte pèp Izrayèl lan, kounye a la, nou gen yon dezyèm opòtinite pou nou tounen des fils ankò. Paske kounye a la, se pitit deyò ke nou ye. Senyè an pa tande priyè nou. Anpil moun konn ap poze kesyon, oh, poukisa Ayisyen priye konsa, Ayisyen priye. Ou konprann? Bon, Ayisyen ap selebre. Gade konbyen bagay ki ap pase la pou fèt drapo Ayiti. Ayisyen ap selebre fèt drapo ble e wouj. Malgre konstitisyon 1805 nan di drapo nou se yon drapo nwa e wouj. Alò, ou panse ke Ayisyen, nou konn kijan pou nou sèvi Bondye? Nou pa konn kijan pou nou sèvi Bondye non plis. Nou pa konnen. Alò, tout priye sa yo, 40 jou de jèn, ou tande k ap fèt anndan legliz, tout béni soit l'Éternel, le sang de Jésus, sa pa gen anyen pou wè ansanm avèk Labib. Sa se betize n ap betize. Paske nou pa konn kijan, nou pa menm konn kiyès nou ye. Ou pa konn kiyès ou ye, ou panse w ap sèvi Bondye, ou p ap sèvi Bondye. Ou p ap sèvi Bondye anndan legliz. Si w pa vini nan ISUPK pou aprann verite sa, ou p ap konn kijan pou sèvi Bondye. E sa k fè gen yon seri de moun, yo konn konfi lè yo wè nou, yo di nèg sa yo e gangster yo ye. Kijan nèg sa yo fè ap pale de Labib, nèg y ap pale de Jezi, se yon bann gangster, yon bann drug dealer, yo konfi paske yo asosye sèvi Bondye avèk pastè ki mete kostim, ki pa gon grenn bab nan figi yo, k ap di le sang de Jésus, hababa shalama. Se sa ke nou asosye sèvi Bondye. Men lè w gade nan Labib, jenn gason sa yo ki t ap pale, ki t ap pwofetize kont Babilòn, kont Pès, ok, and Medes, kont Grèk yo. Jenn gason sa yo, se te gason vanyan ke yo te ye. Pou sèvi Bondye, fòk ou vanyan. Ou pa ka sèvi Bondye epi w anndan legliz. M ap di nou sa, e m di nou sa deja. Se gason makomè k al legliz. Pa gon gason vanyan ki pral legliz. E sa k fè ou plis wè fi anndan legliz. W ap plis wè fi anndan legliz. Paske sa k ap pase anndan legliz lan pa gen anyen pou wè ansanm avèk Bondye. Ok? Bondye se yon sòlda ke li ye. E lè w ap swiv Bondye, w ap yon gason vanyan. Yahawashai se yon gason vanyan ke l te ye, ke li ye. Jezi se pa yon gason mògòl jan yo montre nou, k ap pale avèk, ou konprann, k ap di, ou konprann, k ap pale dousman, k ap pote piwili, non. Ou konprann, Jezi Kris se yon gason vanyan, se yon sòlda. Lè w li nan Revelasyon, li di rad li ap benyen an san. Poukisa? Akoz de nasyon sa yo ki mete nou an esklavaj. Ok? An nou ale ankò. Ban m montre nou. Nan Matye chapit 10, vèsè 5. E nou pral montre w tou ke Bondye te rele, pa Bondye non, Jezi, Yahawashai te rele yon fanm ki t ap eseye pale avèk li, yon chyèn. Nou pral montre w sa. Nan Matye chapit 10, vèsè 5, kisa Jezi te di 12 disip li yo? Jezi voye 12 mesye yo ale, li ba yo lòd sa a. Piga n ale nan peyi moun lòt nasyon yo. Pa antre nan lavil Samari yo. Pa bliye, nan Matye 1, vèsè 21, li di kisa? L ap sove. Matye 1, vèsè 21, fò nou pa bliye ekriti sa a. Li di, se li menm ki pral delivre pèp li a anba peche l yo. Yahawashai ke nou rele Jezi, se desandan David ke li ye, ki soti nan tribi de Jida, ki se youn nan tribi pèp Izrayèl lan, ki konpoze de 12 tribi. Alò, lè li di ke li la pou l delivre pèp li a, l ap pale de les 12 tribus d'Israël. E vèsè sa ke nou pral li nan Matye chapit 10, konfime ke se pou pèp sa ke Jezi te vini. Ok? Jezi voye 12 mesye ale, li di yo, li ba yo lòd sa a, piga n ale nan peyi moun lòt nasyon yo, pa antre nan lavil Samari yo. Okontrè, ale tout kote n a jwenn moun ras Izrayèl yo ki pèdi. Se pou moun ras Izrayèl yo, se pou nou menm ki pèdi. Paske nan tan sa a, pèp Izrayèl lan te pèdi. Se te Women yo ki t ap gouvène pèp Izrayèl lan. Ok? Depi nan 65 lane anvan Jezi Kris. Ban mwen li sa pou nou byen rapid. Ok, depi nan lane, sa se liv Babylon to Timbuktu, sa se yon sous ke nou toujou itilize. Depi nan lane 65 an, depi 65 lane anvan nesans Jezi Kris, kisa k te pase? Ban m li l pou nou byen rapid. In the year 65 BC, nan lane 65 BC, ok, BC anvan Jezi Kris, the Roman armies under General Pompey, ame women an, anba gouvènans jeneral Pompey, captured Jerusalem, yo kaptire Jerizalèm. An 70 AD, Jeneral Vespasian and his son, kounye a la fast forward, ok, nan lane 70, Jeneral Vespasyen avèk pitit li, Titus, put an end to the Jewish state. Yo mete yon fen a eta jwif yo. With great slaughter, avèk yon gwo masak. Yo te fè yon gwo masak sou pèp Izrayèl lan. Kounye a la, se pou moun di m, èske sa pa nan istwa ke Women yo te debake an Izrayèl an 70 AD, yo te masakre anpil jwif. Yo te masakre anpil jwif. Sa se Women yo, n ap pale de blan yo. Ou konprann? N ap pale de fanmi Donald Trump, n ap pale de fanmi Joe Biden, n ap pale de fanmi Bill Clinton, n ap pale de gran gran papa moun sa yo. Ou konprann? Yo te fè yon masak sou gran gran papa pa nou. Ann kontinye. During the period of the military governors of Palestine, pandan peryòd gouvènans militè Palestin, many outrages and atrocities were committed against the residue of the people. Anpil vye bagay, ok, avèk atwosite te komèt kont ti rès pèp la. During the period from Pompey to Julius, pa bliye, lè yo fè masak sa yo, tout pèp la pa disparèt, vre. Se menm jan lè yo te vini an Ayiti, yo fè w konnen tout pèp Arawak lan disparèt. Sa se yon manti. Tout pèp lan pa disparèt. Lè yo vini la, Ozetazini, yo fè w konnen tout pèp natif natal lan disparèt. Sa se yon manti. Sa se yon jan pou yo kapab denasyonalize rès ti pèp ki rete sou zile an, pou yo fè w konnen se yon lòt kote w soti, ou pa genyen dwa ansanm avèk tè sa a. Sa se yon fason pou yo fè l. Ou konprann? Toujou genyen yon rès nan pèp lan, lè yo fin fè yon masak, se toujou jenn gason vanyan yo ke yo masakre, apre sa, pou yo kenbe yon pati nan popilasyon an kòm esklav. Se sa yo toujou fè. Se sa yo te fè an 1493, 494, lè yo te kòmanse ap masakre Endyen, Arawak Endyen yo sou zile Ayiti an. Ou konprann? Se sa yo toujou fè, tout kote, Jamayik, Brezil, Ozetazini, e se sa yo te fè nan peryòd sa a, Jerizalèm. Ok? So li di kisa? Anpil vye bagay, anpil atwosite te komèt kont rès ti pèp lan. During the period from Pompey to Julius, pandan peryòd de Pompey a Julius, it has been estimated, li te estime that over 1 million Jews fled into Africa, ke plis pase 1 milyon jwif sove ale an Afrik. Kounye a la, se la w pral vin gen Ayisyen k ap di w, nou se Afriken, nou se Afriken, nou se Afriken. Wi, wi, nou se Afriken. Menm jan gen Ayisyen ki sove, ki kite Ayiti, ki al Meksik, kounye a la, yo fè pitit Meksik, kounye a la, Ayisyen sa yo se Meksiken. Se menm jan nou se Afriken. Menm jan gen Ayisyen ki kite Ayiti la akoz de boulvèsman gang yo ki ap travay pou papa yo, ou konprann? Ayisyen sa yo Chili la kounye a. Yo pral fè pitit Chili. Epi, timoun sa yo ap chilyen. Se menm jan sa a, nou se Afriken. Paske nou sove kite Jerizalèm al kache an Afrik. Kounye a la, nou se Afriken. Ou konprann? Men èske se Afriken natif natal ke nou ye? Non. E Afriken yo konn sa. Yo konnen ke nou pa menm ansanm avèk yo. Alò, Yahawasha, Jezi Kris pa t vini pou Afriken yo, li pa t vini pou nasyon ewopeyen ki te debake Jerizalèm, nasyon women ki te debake Jerizalèm, ki t ap kontwole pèp Izrayèl lan. Li pa vini pou moun sa yo. Li vini pou moun ke Women yo t ap peze souse, pou moun ke Women yo mete an esklavaj. Ou konprann? Sa li enpòtan pou nou kapab mete istwa nan kontèks, paske kon mete bagay yo nan pozisyon yo, tout vye tenten w tande moun ap di kont Labib, kont Jezi oubyen kont nou menm ke nou se pèp Izrayèl, tout bagay sa yo vin sonnen tankou konvèsasyon ti bebe. Yo tout vin sonnen tankou konvèsasyon ti bebe. Ou konprann ke, oh, kote Ayisyen pase pou yo jwif, kote Ayisyen pase pou yo Izrayèl. Ou senpleman inyoran de idantite w. Se sa k fè w ap gen yon pwoblèm ansanm avèk Jezi Kris. Non sèlman sa, anndan legliz, yo pral fè w konnen ke Jezi Kris vini pou tout moun. Men tout bagay sa yo se manti. Se foulay. Ou konprann? So, kon w mete istwa a nan plas li, ou mete tout bagay nan plas yo, kounye a la ou ka konprann. Ou ka konprann poukisa li te enpòtan pou Yahawashi, pou Jezi, pou li vini. Pou li vini, pou ke nou menm pèp Izrayèl lan ki te ale an esklavaj anba Women yo, ki toujou an esklavaj jounen jodi an, pou n ka soti anba yo. Paske sa n ap sibi jounen jodi an, se yon bagay espirityèl ke li ye. Se yon bagay espirityèl. M renmen tande moun k ap vini avèk de, k ap pwopoze de solisyon politik pou Ayiti. Kibò Ayiti pral soti nan sa l ye la avèk politik? Ki prezidan? Kiyès? Kibò? Vè kèlè? Ou konprann? Non, se yon pwoblèm espirityèl ke nou genyen. Se yon pwoblèm espirityèl. E Yahawashi, ke nou rele inyoraman Jezi Kris, se sèl chemen an. Paske se li menm ki ansenye nou kijan pou nou retounen anvè Senyè a. Ou konprann? Kounye an la, akoz de lanmò li, sa se yon lòt klas, pou nou kapab viv menm jan avèk li, pou nou aprann renmen youn ak lòt, aprann obeyi lwa avèk kòmandman Senyè a. Paske se sa ki fòs nou, se sa ki pouvwa nou, se sa ki pwisans nou, se sa ki zam nou kont tout lòt nasyon sou latè. Tout lòt nasyon yo sou latè, gouvènman yo, yo tout konn sa. Pa panse ke yo pa konnen kiyès ki an esklavaj, kiyès vrè pèp Izrayèl lan ye. Yo konnen sa. Se sa k fè, le moman Ozetazini ou ouvè bouch ou pou di w se yon Izrayelit, yo gentan klasifye w kòm antisemitik. E nou menm Ayisyen, nou an reta nan sijè sa a. Sijè sa a, li vin sonnen yon bagay ki etranj pou nou, paske nou senpleman an reta. M ban 2, 3 zan ankò. Kounye a la, nou pral kòmanse konprann. Nou jis an reta. N ap aprann Ejip kounye a, n ap aprann Osiris. N ap aprann espirityalite ansestral. E bagay sa yo n ap aprann. Nou ti bebe toujou nan pwopagann ke blan yo te mete deyò bò isi an depi lontan. Ou konprann? Nou ti bebe toujou nan pwopagann sa yo. Nou fenk ap aprann pwopagann sa yo. Kon nou fin aprann yo, nou vin reyalize ke blan se fouye l ap fouye. Ou konprann? Se kreve l ap kreve nou san vazlin. Kounye a la, nou pral reyalize, kèt mesye, gade nan kisa nou te kwè. Ou konprann? Gade nan ki enbesilite nou te kwè. Nou timoun toujou. Ok? Paske sijè sa a, ke kiyès vrè pèp Izrayèl lan ye, kiyès vrè Jwif yo ye, se yon bagay kounye a la, se yon konesans komen. Ou konprann? Tout moun konnen ke blan sa yo, yo pa vrè pèp Izrayèl lan. Ou konprann? Ann ale nan yon lòt ekriti ankò, Matye chapit 15, vèsè 24. Officer Baraki Ala, ouvè kamera w non frè m. Sa k gen la? Shalom. Yahba Hashem Yahushua Barakatah. Di sa ankò frè m, volim nan te ba. Ba mwen 30 segonn, Adawan. Ba mwen konsa. Kan, no sweat. On lòt ekriti ankò, nan Matye chapit 15, vèsè 24. Kisa ki ekri? M pral montre nou. Ann kòmanse l nan vèsè 21 an. Jezi kite kote l te ye a, l ale nan zòn lavil Tir ak lavil Sidon, vèsè 22. Se konsa, yon fanm, moun peyi Kanaran, ki t ap viv nan zòn nan, vin jwenn li, li pran rele, Mèt, pitit wa David la, pitye pou mwen! Pitit fi m nan genyen yon move lespri sou li k ap fatige l anpil. Vèsè 23. Men Jezi pa okipe li menm. Gon rezon ki fè Jezi pa t okipe l. Poukisa? Paske s on Syrophoenician. M pa wè li ekri sa nan, li jis di Kanaan nan vèsyon kreyòl lan. Men se t on moun lòt nasyon, se t on fanm blanch. Se pa t yon Izrayelit. Se poutèt sa, Yahawashai pa t okipe l. Ou konprann? Se menm jan an tou nan ISUPK, gon jan ke nou trete Izrayelit parèy nou, epi gon jan ke nou trete yon blan mannan, yon Arab, yon Chinwa oubyen yon Afriken. Paske moun sa yo pa ras nou. Ou konprann? Moun sa yo pa menm ansanm avèk nou menm. E se menm jan tou, moun sa yo gon jan yo trete blan parèy yo, epi gon jan yo trete nou menm. Arab yo gon jan yo trete Arab parèy yo, epi gon jan yo trete nou menm. Chinwa yo gon jan yo trete Chinwa parèy yo, epi gon jan ke yo trete nou menm. Afriken yo gon jan yo trete Afriken parèy yo, epi gon jan yo trete nou menm. Se yon bagay toutafè natirèl lè ke ou pa yon esklav mantal. Ou konprann? Lè w se yon esklav mantal, oh, m renmen tout moun. Ou konprann? M renmen tout moun, m renmen blan, ou renmen arab, ou renmen tout moun. Ou kouche a tout moun. Ou pa gen okenn diyite, ou pa gen okenn entegrite lakay ou, ou pa gen anyen pou di, ou konn sa k genyen, ban m rete nan nasyon m. Yahawashai ke nou rele Jezi, li pa t yon esklav. Fanm blanch lan vin pale avè l, li pa okipe l. Men, Jezi pa okipe li menm. Disip li yo pwoche bò kote l, yo di l konsa, Fè l ale non. Ou konprann? Sa, fòk ou konprann espri. Anpil nan nou menm, n ap goumen ansanm avèk ISUPK paske nou pa konprann espri Kris la, nou pa konprann espri Bondye, nou pa konprann Labib tout bon vre. Disip yo pa vini pou yo di konsa, oh, gade yon fanm blanch vini kankou yon pil Ayisyen. Ou konprann, lè yo wè moun blanch, yo ebranle, paske nou vin tounen des esklav mantal. Nou pa gen espri de gè sa a lakay nou, pa gen espri Bondye an lakay nou. Ou konprann? Anpil Ayisyen se esklav mantal. E se sa ke nou la, nou menm nan ISUPK pou nou fè, pou nou retire mantalite esklavaj sa a lakay ou. Ou konprann? On blan vini pami nou, li pa resevwa on tretman espesyal. Ou konprann? On Ayisyen vini, l ap resevwa on tretman espesyal. Men, nou menm, nou dwat e gòch, nou devan dèyè, nou tèt anba. Ou konprann? Nou bay blan tretman espesyal, Ayisyen parèy nou, nou trete yo tankou se chyen. Eskize langaj mwen, men se yon verite. Alò, disip yo, kisa yo di? Fè l ale non, men. Ou konprann? Fè fanm blanch sa a ale non. Paske l ap mache dèyè nou, l ap plede rele nan zòrèy nou. Jezi reponn, se sèlman, tande sa Yahawashai di fanm nan. Tande sa byen. Se sèlman pou moun ki pèdi nan ras Izrayèl la yo voye mwen. Men fanm nan vini, li lage kò l nan pye Jezi. La, l ap sipliye l. Se menm jan lè nou nan kan, oke, nou konn nan camp, oke, epi n ap pale, n ap pwofetize, n ap ansenye pèp nou an. Nou pa al nan kan pou nou ansenye blan. Ou konprann? Lè n al pale a blan yo, nou al pale pou nou di yo ke wayòm yo pral detwi. Bondye pral detwi wayòm yo. Bondye pral detwi Babilòn, jan sa pwofetize nan Labib. Ou konprann? Men, lè nou deyò an, nou la pou nou ansenye pèp nou. Ou konprann? Konn gen de blan ki vini kote nou. E lè yo vin kote nou, y ap di, yo gen dwa sipliye nou oubyen di nou padon pou sa zansèt yo, paske yo rekonèt ke nou se vrè pèp Izrayèl la. Anpil moun lòt nasyon yo kòmanse ap rekonèt sa, paske yo menm tou, zansèt yo ba yo manti. Pa panse se sèl nou menm ki resevwa manti nan edikasyon nou. Yo menm tou yo resevwa manti nan edikasyon yo. Zansèt yo fè yo konnen se yo menm ki plis enpòtan sou latè. E se kounye an y ap aprann ke yo pa anyen. Se kounye an y ap aprann ke yo enferyè de nou menm. Paske, poukisa? Paske pwopagann dyab la, pwopagann blan an pwisan anpil. Non sèlman li pwisan kont nou menm, e li pwisan kont menm pitit yo ki grandi, ki panse ke yo siperyè tout bon vre ke blan, epi y ap aprann ke yo vrèman enferyè. Ou konprann? Yo kòmanse, lè yo kòmanse ap gen kansè po, y ap reyalize ke yo vrèman enferyè de les nègres. Ou konprann? Ann kontinye. Jezi reponn, se sèl pou moun ki pèdi nan ras Izrayèl la yo voye mwen. Vèsè 25. Men fanm nan vini, li lage kò l nan pye Jezi, li di l konsa. Yo konn lage kò yo. You got a butt kiss in Montreal already, Baraki Allah? That was you, Baraki Allah? I can't hear you. Unmute. Khan, sir. All right, Khan. You got a butt kiss in Montreal already? La, sir. La, but you got a butt kiss already, right? Or la? La, sir. La? Oh, man. All right, don't worry. Pa enkyete w, pa enkyete w. Bon, ofisye Bouraki a la, li poko gon fanm blanch ki liche bòt li. But sa gen pou l vini. Sa gen pou l vini, pa enkyete nou. Se tout tan y ap liche bòt nou bò isi an. Tout tan moun blan yo ap liche bòt nou, paske yo rekonèt ke nou se vrè pèp Izrayèl la. Ok, ann nou retounen nan ekriti an. So, fanm nan lage pye l atè. Mèt, ki kichòy pou mwen? Jezi reponn li, sa pa bon. Tande sa Jezi di l. Sa pa bon pou m wete pen nan bouch timoun yo pou m jete l bay chen. Ou konprann? Sa se sa Jezi di fanm blanch lan. Jezi rele fanm blanch lan yon chyen. Paske li di fanm blanch lan, gade, se pou moun ras Izrayèl yo ke mwen vini. Se pou les 12 tribus d'Israël mwen vini. Mwen pa vin pou lòt nasyon. Men fanm blanch lan lage kò l, li mete ajenou nan pye l, li di, Mèt, li sipliye Jezi. Epi Jezi di l, kisa? Sa pa bon pou m retire manje nan bouch timoun yo, nan metafò an, kiyès ki timoun yo? Les 12 tribus d'Israël, epi pou m voye l bay chyen. Kiyès ki chyen? Lòt nasyon yo. La, espesifikman, l ap pale de manmzèl, l ap pale de fanm blanch sa a. M pa ka ap retire pen nan bouch Ayisyen, nan bouch Dominiken, nan bouch Brezilyen, nan bouch nèg Ozetazini, nèg Ameriken, ou konprann, nan bouch Jamayiken, nan bouch Trinidadyen, ou konprann, nan bouch Matinikè, nan bouch endijèn yo, epi pou m ap voye l bay yon blan mannan fransè. Se sa ke Jezi Kris ap di fanm blanch lan la. Ou konprann? Epi kounye a, ann nou gade ki repons li. Sa pa bon pou m wete pen nan bouch timoun yo pou m jete l bay chen. Vèsè 27. Lè sa a, fanm nan di, Se vre wi, mèt, men chen manje ti kal pen ki tonbe anba tab mèt li. Sa a se fanm blanch avèk gason blan ki rekonèt pozisyon yo lè yo vin devan nou. Lè yo vin devan nou, yo rekonèt ke yo se chyen. Se sa fanm blanch lan fè la. Anpil moun, si w pa konprann Labib, ou konprann, w ap etidye nan men pastè, w p ap janm konprann. Fanm blanch lan rekonèt pozisyon li kòm yon chyèn. Se sa ke li fè. Li rekonèt ke wi, pèp Izrayèl lan, se timoun yo. Li menm, li se yon chen. Epi li di, wi, mèt. Menm chyen yo manje ti kras ki tonbe sou tab mèt la. Epi tande sa Yahawashai di l. Menm jan lè jenn gason avèk jenn fanm vini devan nou, yo rekonèt ke yo enferyè a nou menm. Yo rekonèt ke se nou menm ki vrè pèp Izrayèl lan. Yo rekonèt ke se nou menm ki sipoze ap domine sou yo. Yo rekonèt vye tenten ke zansèt yo fè, vye zak ke zansèt yo fè sou zansèt pa nou ki fè jounen jodi an nou detwi. E yo tèlman rekonèt sa, yo mete ajenou, yo liche bòt nou. Epi nou menm, nou di yo, ou se yon blan mannan ki diferan. Ou konprann sa m di w lan? Ou rekonèt, ou gen konsyans, ou rekonèt sa. Ou konprann? Ebyen, se menm jan Yahawashai pral rekonèt ke fanm sa a konn pozisyon l. Li konn pozisyon l devan pèp Izrayèl lan. Ann gade repons li. Lè sa a, fanm nan di l, se vre wi, mèt, men chen manje ti kal pen ki tonbe anba tab mèt li. Vèsè 28, lè sa a, Jezi di l, madanm, ou gen konfyans anpil, tout bagay ap pase pou ou. Gon bagay ke li pa di la. Ban mwen l nan vèsyon Wa Jak lan. Officer Barakia Allah. Li l an anglè. Vèsè 28. Ok? You got it, Barakia Allah? You heard me? Unmute, unmute. Salakia, Khan, Matthew chapter 15, verse 28. Then Jesus answered and said unto her, O woman, great is thy faith. Keep going. Be it unto thee even as thou wilt. Isn't that in Matthew where it says, for this saying? Is there another account? Or are you skipping something? Èske w sote yon bagay? Matthew 15, verse 28. Did you skip something? I remember something that says, for this saying. Akoz de sa w di la. Let me look it up. Bon, m chèche l. Gon bagay ke m wè li pa di la. Ban m yon segonn. Sir. Ok, li nan Mark. Li nan Mark, chapit 7, vèsè 29. Li l byen rapid. Oh, God. Want me to read it in English or in Creole? Read it in English. Kawakan. Mark chapter 7, verse 29. And he said unto her, For this saying go thy way. Ok. Poutèt, pou rezon sa, pou sa w di la. Ou konprann? Gon rezon ki fè ke Yahawashai te geri pitit fi l lan. Se te akoz ke fanm nan rekonèt pozisyon l. Li rekonèt ke se yon chyèn ke li ye. Ou konprann? Alò, sa montre w ke gen yon distenksyon de pou kiyès ke Yahawashai vini, ke nou rele Jezi. Jezi pa t vini pou fanm blanch lan. Li pa vini pou lòt nasyon yo. Li vini espesifikman pou pèp Izrayèl lan. Poukisa? Paske se pèp Izrayèl lan ki ale an esklavaj anba ènmi nou yo. Se nou menm ki bezwen sove. Se nou menm ki dezobeyi lwa avèk kòmandman ke Senyè an te bay kiyès, selon Sòm 147, vèsè 19 avèk 20, li te bay sèlman pèp Izrayèl lan. Li pa t bay okenn lòt nasyon, jan sa di nan vèsè 20 an, nan chapit 147 nan Sòm. Li pa t bay okenn lòt nasyon kòmandman, lwa avèk règleman yo. Se sèl pèp Izrayèl lan. Alò, lè Yahawashai vini, ki se desandan wa David, ki twòn l ap vin etabli? Ki gouvènans, ki pèp l ap vin mete pou gouvène tè an? Tout nasyon? Non. Se yon sèl pèp. Se sa k fè, menm lè w al gade nan Revelasyon chapit 7, se 12 000 nan chak tribi Izrayèl k ap fè pati de ame Kris la. 12 000 jenn gason nan chak tribi Izrayèl. E kwè Jezi Kris se pou tout nasyon ke li vini. Kijan l fè l pa chwazi 1000 nan chak nasyon ki genyen sou latè? Non. Poukisa? Paske sa nou rele le salut an, ki se salvation, ki vrèman vle di pou nou sove, ki pèp ki bezwen sove? Le salut an se pou pèp Izrayèl lan sèlman ke li ye. Jezi se pou nou menm sèlman ke li vini. Sa li enpòtan pou nou konprann li. Li enpòtan pou nou konprann ke Bondye pa renmen tout moun. Bondye pa renmen tout moun. Bondye renmen pèp Izrayèl lan sèlman. Se sèl nou menm ki se pitit Bondye. Lòt ras yo pa pitit Bondye. E akoz de krisyanis lan, m konnen l ap difisil pou nou konprann. Paske nou gen dwa di, o, o, kijan lòt ras yo fè Bondye an? E pa Bondye ki kreye yo. Wi, Bondye kreye yo, men sa pa vle di yo se pitit Bondye. Paske pou se pitit Bondye, fò ou se yon chwazi. Ou konprann? Fò Bondye chwazi ou. Bondye pa t chwazi lòt nasyon yo. Bondye te chwazi Abraram avèk desandan Abraram. Ou konprann? Brachial, if you want to say something, you know. Black Excellence, sa k pase? Shalom, frè m. Ou konprann? So, sa li enpòtan, paske kon w mete bagay yo nan pèspektif yo, w ap konprann poukisa Jezi vini egzakteman. Jezi Kris pa t vini pou tout nasyon sou latè. Sa k pase, Black Excellence? Kouman w ye la, frè m? Kouman, frè m? Sa k ap fèt? Tout bagay solid, wi. Anben, sa ye. Tout bagay solid, frè m. So, nou... W ap bay leson an, man. M just pase pou m di w hi, man. Oh, pa gen pwoblèm non, frè m. Pa gen pwoblèm. Mèsi anpil, frè m. N ap ansenye. Pòte w byen, man. Ou menm tou, brother pa m. Frè a tou, wi. So, keep it up, guys. Kan, kan. Thank you, brother. Pa gen pwoblèm, frè m. Shalom, shalom, frè m. So, n ap ansenye jounen jodi an, klas lan se Jezi, ok, Yahawashai an ebre, se pou pèp Izrayèl lan sèlman ke li vini. Li pa t vini pou tout ras sou latè. E sa se yon bagay ki ka difisil pou nou menm, pou nou konprann, espesyalman si w leve legliz, kankou nou tout la, nou leve legliz, ou konprann, nou aprann de seri de bagay de Labib ki pa nan Labib tout bon vre. Bagay sa yo, nou aprann yo akoz de relijyon, nou aprann yo akoz de pwopagann. Ou konprann? Lè w gade nan Labib, Jezi Kris se yon pèp espesyalman ke li vini pou yo. E pèp sa a se pèp Izrayèl lan. Pèp Izrayèl lan se yon pèp ki ale an esklavaj anba tout nasyon ki genyen sou latè. Ou konprann? E pèp Izrayèl sa a, se pèp sa a ki te sipoze ap gouvène latè. Men akoz de dezobeyisans nou, nou vin tounen esklav lòt nasyon yo. L ap difisil anpil si ou pa yon moun ki objektif pou w kapab kòmanse konprann ke idantite ke ou panse ke ou genyen an, se pa moun sa a ke ou ye. Si ou souzestime blan yo, ou p ap janm reyalize ke moun sa yo genyen pouvwa pou yo fè w pale yon langaj ke zansèt ou pa t janm konn pale. Fòk ou kapab kòmanse mete lojik, mete bon sans ou sou ou pou w ka wè ki kalite, nan ki nivo de destriksyon moun sa yo redui nou. Moun sa yo redui nou nan yon nivo de destriksyon kote nou pa konn ki langaj nou te konn pale anvan esklavaj, nou pa konn ki koutim nou te konn pratike anvan lesklavaj, nou pa konn kiyès ke nou ye. Fòk nou kapab onèt ansanm avèk tèt nou pou n reyalize ke sa nou panse ke nou konnen an, nou pa konnen l tout bon vre. Ou konprann? E sa nou panse ke nou konnen de Labib, nou pa konnen l tout bon vre. Sa nou panse nou konnen de idantite nou, nou pa konnen l tout bon vre. Se sa k fè anpil nan nou ap goumen ansanm avèk verite sa a ke nou menm Ayisyen, nou se Jwif, nou se pèp Izrayèl lan. Men, kankou mwen t ap di talè an, kan w mete bagay yo nan pèspektif yo, ou mete tout bagay nan plas yo, w ap reyalize, lè w ap li Labib, w ap li de istwa zansèt ou. Se de ou menm w ap li, lè w ap li Detewonòm, al li Detewonòm 28. Se de ou menm w ap li. Ou konprann? Alò, lè kounye a la n ap pale de Jezi, Jezi vini pou l sove yon pèp. Ki pèp li vin pou l sove? Ou menm. Li pa vini pou l sove lòt nasyon, li vini pou l sove ou menm. Paske se ou menm ki vin tounen esklav Lafrans, le Kanada, Lèzetazini. Ou konprann? Se ou menm ki tounen esklav Lachin. Ou tounen esklav Angletè, Lespay. Se ou menm ki pèdi idantite ou, pèdi langaj ou, pèdi koutim ou. Alò pou kiyès pou Jezi Kris vini ankò? Li vini pou l sove ou menm ki lage nan peche, ki ap viv on vi kont kòmandman avèk règleman Bondye te bay papa w pou viv apati de yo. Se poutèt sa Yahawashai enpòtan. Se poutèt sa Jezi Kris enpòtan. Ou konprann? E nou menm nan ISUPK, nou aprann verite sa. Nou te nan mond lan menm jan ansanm avèk anpil nan nou. Nou te konn etidye ejiptoloji menm jan avèk anpil nan nou. Ou konprann? Nou te konn etidye Kabala menm jan avèk anpil nan nou. Nou te konn ap di Jezi pa egziste menm jan avèk anpil nan nou. Men gen de seri de bagay, de verite, de prèv ki egziste, kounye an la, ou mete bagay yo nan pèspektif yo, kounye an ou ka reyalize kèt, mesye. Gade pwofesi biblik ki genyen, ou konprann, selon datasyon yo. Ou pa janm ka di ke, ou pa ka di ke se blan ki ekri l, paske si w di se blan ki ekri li, pwofesi biblik sa yo, sa vle di blan gon pouvwa siperyè de nou menm. Ou konprann? So, selon pwofesi sa yo, lè w ap gade pwofesi de esklavaj ke nou menm, Labib pwofetize ke nou ta prale ladan yo. Ou ka wè ke tout bagay nan Labib kòrèk, tout bagay nan Labib ap reyalize. E menm pwofesi pou wayòm sa a ki mete nou an esklavaj, pou wayòm sa a detwi. Baraki Allah, nou prale nan Jan 4 vèsè 22, ou mèt pran l an kreyòl. Menm pwofesi pou wayòm Babilòn sa a ki ap peze souse nou an pou l detwi, pwofesi sa yo ap akonpli la a devan je nou. Ou konprann? Se sa, li enpòtan pou nou menm Ayisyen, pou nou kapab reyalize idantite nou, pou nou reyalize kiyès nou ye. Paske kon nou reyalize kiyès nou ye, l ap fè sans. L ap fè sans ke Bondye pa renmen tout moun. L ap fè sans ke Jezi pa t vini pou tout moun. Men si w kenbe sa ke w aprann nan legliz, si w kenbe krisyanis lan nan tèt ou, ou kenbe edikasyon ke w resevwa anba bouch Lafrans nan sèvèl tèt ou, ou p ap janm ka konprann verite sa yo. Ou p ap janm ka konprann poukisa Ayiti ap pase sa n ap pase la a. Ou p ap ka konprann. Men lè w konn verite an, w ap konnen egzakteman poukisa n ap pase sa n ap pase an. Sa n ap pase jounen jodi an, se yon bagay ki fè sans. Li fè sans. Nou sipoze ap pase l. Paske nou se yon pèp ke Bondye te chwazi pou gouvène latè. E nou dezobeyi Senyè an. E Senyè a te di, si nou dezobeyi l, n ap tounen esklav lòt nasyon yo. Alò, lè w wè Dimitri Vorbe, ou wè Boulos, ou wè Bidjo, ou konprann sa m di w lan, ou wè Bill Clinton, ou wè moun sa yo ap kontwole peyi an, li fè toutafè sans. Se menm jan an, lè w se yon timoun, papa w di w pa al nan fimen bòz, pa al nan vann dwòg, epi w pran prizon, apre sa w pral di m konsa ou pa konn poukisa w pran prizon, ou konn poukisa w pran prizon. Ou pran prizon paske w dezobeyi papa w ki di w pa al nan fimen bòz, pa al nan pwostitiye, pa al nan vann dwòg. Kounye a la, lè w pran prizon, ou konnen kisa w fè kont papa w, ou konnen egzakteman poukisa w nan prizon. Men nou menm, paske nou pa konn kiyès nou ye, nou pa ka konprann sa k ap pase nou la an Ayiti, nou pa ka konprann li. Men lè w konn kiyès ou ye, w ap konprann egzakteman. W ap konprann poukisa nou menm Ayisyen, nou nan sa nou ye la. Nou nan sa nou ye la paske nou dezobeyi papa nou. Ou konprann? Go ahead, Barakiala. Khan, Jan chapit 4, vèsè 22. N ap adore nou. Nou pa konnen sa. Nou konnen sa n adore paske delivrans se Jwif yo. Delivrans lan se pou Jwif yo ke li ye. Delivrans lan se sa ke moun yo rele le salut. Delivrans pa pou lòt nasyon. Paske lòt nasyon pa bezwen delivre. Lòt nasyon bezwen pou pèp Izrayèl lan ap gouvène. Kon pèp Izrayèl lan ap gouvène latè, tout bagay ap nan plas yo. Paske nou menm, nou pa yon pèp ki mechan. Nou pa yon pèp ki mechan. Nou se yon pèp, nou gen tèt di. Nou gen tèt di. Men nou pa panse kijan pou nou detwi blan yo. Ou konprann? Kijan pou nou detwi chinwa yo? E pa konsa ke nou panse. Nou pa panse, konn sa k genyen? Ann eseye mete klinik abòsyon nan kominote blan yo. Nan kominote, nou pa panse konsa. Ènmi nou yo panse konsa. Ou konprann? Nou pa panse, ann eseye kreye de seri de maladi pou n ka detwi lòt ras ki sou latè. Nou pa panse konsa. Ènmi nou yo panse konsa. Ou konn kijan nou panse? Nou panse, ann ouvè pòt bay blan yo. Ann ouvè pòt bay chinwa yo. Ann ouvè pòt bay arab yo. E se sa nou fè Ayiti. Nou ouvè pòt bay tout nasyon sa yo ki antre ann Ayiti, k ap peze souse nou jounen jodi a. Ou konprann? Se konsa nou panse. Nou panse tankou esklav. Nou renmen tout moun. E se sa k fè w wè ke nou se pèp Izrayèl lan. Nou renmen tout moun. Epi tout moun pa vle wè nou. Nou renmen tout nasyon. Tout nasyon pa vle wè nou. E se sa k fè se nou menm ki sipoze ap gouvène. Paske lè nou ap gouvène moun sa yo, apre yo fin sibi pinisyon yo, paske fò yo sibi pinisyon yo. Moun sa yo prale an esklavaj. Jan sa pwofetize nan Ezayi chapit 14. Kan yo fin sibi pinisyon yo, ou konprann, n ap di l dwat ansanm avèk yo. Nou p ap mechan ansanm avèk yo. Nou p ap vyole yo menm jan yo te konn vyole nou. Dayè, li entèdi a lwa, selon lwa nou, pou nou al nan kouche avèk moun lòt nasyon. Ou konprann? Nou p ap al nan vyole fanm yo. Nou p ap al nan pann jenn gason yo. N ap pale de apre yo sibi pinisyon yo. Ok? Paske selon Labib, gon tan k ap rive, ou konprann, gon fò nou chase moun sa yo. An nou ale byen rapid nan Travay chapit 5, byen rapid, Officer Barack. Travay chapit 5. Sijè konvèsasyon an jounen jodi an, se ke Jezi pa t vini pou tout nasyon sou latè. Ok? Yahawashai se sèlman pou pèp Izrayèl lan. E pèp Izrayèl lan, se nou menm. Go ahead. Quel verset? 30. Ki chapit? Nou di chapit 4, chapit 5. Chapit 5, right here. Go ahead. Vèsè 30. On va lire verset 30. In the book of Job, right? No, no, Travay. Travay is Act. Act. Oh, Act. Yeah, Act. Travay. Actes des Apôtres, ki se Travay. Ok, nan Travay, nou prale nan Travay, chapit 5, vèsè 30. Travay chapit 5, vèsè 30. Bondye leve lak men dwat li pou l vin yon prens ak yon sovè. Pou l te fè pèp Izrayèl la tounen vin jwenn Bondye, pou l padone peche yo. Ok, nan vèsè 30 la, li di, Bondye zansèt nou yo te fè Jezi leve soti vivan nan lanmò. Is that where you at? Salakia, so I just read verse 31, Salakia. Ak chapit 5, vèsè 30. Bondye zansèt nou yo te fè Jezi leve soti vivan nan lanmò. Vèsè 31. Bondye leve l ak men dwat li pou l vin yon prens ak yon sovè. I think ou skip something, ou sote yon bagay. Ban m li l. Bondye zansèt nou yo te fè Jezi leve soti vivan nan lanmò. Jezi nou te fè touye lè n te kloure l sou kwa. Vèsè 31, Bondye fè l moute chita sou bò dwat li, li mete l chèf sou nou, li fè l delivre nou, li fè sa pou bay pèp Izrayèl lan yon bèl chans pou l tounen vin jwenn Bondye, pou l resevwa padon pou peche l yo. Nou gen pou n fè yon klas espesifikman pou sa, men sa, vèsè sa a rezime enpòtans Yahawashai. Li rezime enpòtans Jezi Kris. Ok? Paske gen yon sakrifis pou ki fèt pou nou menm, pèp Izrayèl lan, ki sipoze gouvène tè sa a, pou nou retounen nan plas nou. Gon sakrifis pou ki fèt. E devine kiyès ki peye dèt sa a pou nou? Jezi peye dèt sa a pou nou. Jezi peye dèt ke nou menm nou sipoze peye. Nou tout nou sipoze mouri. Nou menm pèp Izrayèl lan. Nou son bann, eskize langaj mwen, nou son bann chyen, nou son bann bouzen. Jan sa ekri nan Ezekiel 16, m kwè nan Ezekyèl 16. Ou konprann? Nou son bann bouzen ki bay tout nasyon penetre nou. Tout nasyon nèt. Get that for me, Barak Yah. Where it says, you know, that Israel se yon whore, that every nation, not any type of whore, ou konprann? A whore that give gifts instead of receiving. M kwè se Ezekyèl 16, si m pa twonpe m. Ou konprann? So, nou son bann bouzen ki bay tout nasyon penetre nou, ki vann pwòp pèp nou, ou konprann? Ki peche kont Bondye an, ki prefere al kouche ansanm avèk moun lòt nasyon yo, olye pou nou ap gouvène lemonn. Olye pou nou ap gouvène lemonn, se sa ke nou te prefere al fè. Nou te prefere al pratike koutim lòt nasyon yo. Nou te prefere al fè sèvis pou zidòl lòt nasyon yo, lòt dye yo, ki pa de dye, ki pa anyen. Nou te prefere fè sa. E akoz de sa, nou tonbe esklav tout nasyon sou latè. Eben, dèt sa a nou sipoze peye l, paske nou tout nou merite lanmò. Nou tout merite lanmò. Lè ke ou vire do bay lwa avèk kòmandman Senyè an, ou merite lanmò. Eben, se lanmò sa a jounen jodi an ke nou ap viv. Nou ap viv lanmò sa a. N ap viv, men nou p ap viv tout bon vre. Ou konprann? Nou se yon bann zosman, jan sa di nan Ezekyèl 34. 34, 34 or 37? Jan sa di nan Ezekyèl 34, si m pa twonpe m, ok? Nou se yon bann zosman, yon bann mò vivan. Nou se de seri de moun ki merite mouri akoz de dezobeyisans nou. E kounye an la, akoz de Yahawashai, ke nou rele Jezi, ki mouri espesifikman pou nou menm, pèp Izrayèl lan, nou gen yon dezyèm opòtinite. Ok? Nou gen yon dezyèm opòtinite pou l tounen vin jwenn Bondye, pou nou kapab tounen nan pozisyon ke nou sipoze ye sou latè, pou ki ap gouvène lòt nasyon yo. Paske Yahawashai peye dèt sa a ke nou menm nou sipoze peye. Alò, kounye an la, kijan pou nou peye dèt sa a? Nou peye dèt sa a, Yahawashai mouri pou nou, nou menm nou peye dèt lan pou nou mouri tou. Kijan nou mouri? Nou touye moun sa a, moun sa a ki t ap peche an. Moun sa a ki t ap viv nan peche, moun sa a ki t ap viv nan mond lan, moun sa a ki te entènalize tout koutim lòt nasyon yo. Moun sa a sipoze mouri. Ou sipoze touye moun sa a, kounye a la pou vin tounen yon lòt moun, yon moun ki pa bay manti, yon moun ki pa vòlè, yon moun ki pa fè kadejak sou moun, yon moun ki pa kidnape moun, yon moun ki pa fè manti sou moun, yon moun ki pa nan bouyi zen, yon moun ki pa nan gade pònografi, yon moun ki pa nan fimen bòz, nan fimen sigarèt, nan fimen siga, yon moun ki pa nan fè avòtman, kote w ap touye pwòp ti bebe anndan vant ou. Nou bezwen tounen yon lòt moun, yon moun ki pa nan selebre fèt Nwèl, nan selebre fèt Sen Valanten, nan selebre koutim lòt nasyon yo. Se konsa ou peye dèt sa a. Ou konprann? Anpil nan nou, nou pa konprann Jezi Kris. Nou pa konprann Labib. Nou pa konprann bagay yo paske nou pa konn kiyès nou ye. Nou se yon bann moun fou. Nou pèdi tèt nou. E ISUPK, nou menm nou la pou nou ka raple w kiyès ou ye. Ke ou se yon prens, ou se yon prensès de Siyon, ou se pèp Izrayèl lan ke moun lòt nasyon yo eseye efase idantite w, men yo pa t kapab. Ou konprann? Yo fè l pou yon peryòd de tan, men verite an la, li gaye sou latè. E sa se pi gwo zam ke nou genyen jounen jodi an, se bagay sa ke lòt nasyon yo pi pè. Ou konprann? Pou ke pèp Izrayèl lan reveye. Se sa k fè gen tout pwopagann sa kont Labib. Anpil moun bò ak ala, y ap pale kont Labib, yo pa konnen se travay papa yo blan mannan y ap fè. Ou konprann? Yo panse y ap fè yon travay revolisyonè. Yo panse yo revolisyonè, bò ak ala. E, nèg yo panse yo revolisyonè. Epi fò gade nèg yo tou, wi, men. Nèg yo sanble. Nèg yo pa. Nèg yo sanble yo ta sipoze nan revolisyon LGBT an, wi, men. Ou konprann? Nèg yo panse yo revolisyonè, nèg ap pale kont Bondye, nèg ap pale kont pèp Izrayèl lan, y ap pale kont tèt yo. Y ap pale kont tèt yo. Lè w ap pale kont pèp Izrayèl lan, w ap pale kont tèt ou. Paske moun sa yo pa vrè pèp Izrayèl lan. E sa se yon konesans komen. M pa konnen kiyès ki te mete l nan kòmantè an, si se te ou menm oubyen ofisye Adaya ki te mete yon comment. Ou konprann? Pèp nwa a se pèp Izrayèl lan, sa se yon konesans komen. Men nou menm Ayisyen, nou an reta. Nou an reta. Nou fèk ap aprann de Osiris, ou konprann? Nou fèk ap aprann de Isis, ou konprann? Nou fèk ap aprann de, nou fèk ap aprann Amen Ra. Ou konprann? Nou fèk ap aprann. Nou fèk ap aprann, so, nou poko ka konprann bagay yo, paske nou ti bebe toujou, nou ti bebe toujou nan sijè sa. Men ISUPK nou la pou nou retire ti bebe sa, ti langaj ti bebe gougou gaga w ap pede di kont Labib, kont Jezi Kris lan, n ap eseye ede w. Ede n ap eseye ede w, wi, men w pa vle èd lan. E sa k fè w pa vle vin fè anfas nou. Paske n ap fè tout moun reyalize ke se gougou gaga w ap di, lè w ap pale kont Labib, lè w ap pale kont pèp Izrayèl lan. W ap di gougou gaga. Ou poko konn, ou poko menm ka pale. Ou t ap di yon bagay, bro, ak la. Salakia, the one. For Ezekiel, you want me to read in English? 'Cause Do you have the verse? Creole translation. Kawa, I don't think the Creole translation is the most accurate. Yeah, it's probably, I think it translated into Jeunesse. Kawa. Yeah. You go ahead, you can read it. Let me know what verse. I'm gonna see how it says in the Creole. Kawa. Ou mèt li l. Ezekiel chapter 16, verse 32. I could also read it in French if you want me to, Adawan. Read it the way you have it. 16:32? Kawa, I can start at 32. Come, get down. Ezekiel chapter 6, verse 32. But as a wife that committed adultery, which taketh strangers instead of her husband. Ok. Ou tankou yon madanm marye ki nan dezòd, ki fè adiltè. Wa Jacques lan di ki fè adiltè. Wè kreyòl lan tradui l an dezòd. Sa vle di ou kouche, ou fè bagay sou mari w. Ou gen mari w, wi. Tankou yon fanm, ou gen mari w, epi w al fè bagay sou mari w avèk yon lòt nèg. Sa se yon metafò kote Senyè a ap konpare pèp Izrayèl lan, nasyon Izrayèl lan a yon fanm. E fanm sa, kiyès li genyen, eskize m, kòm mari, se Senyè a. Ok? Epi, olye pou nou rete ansanm avèk mari nou, n al fè bagay ansanm avèk dye lòt nasyon yo. N al fè bagay avèk Amenra, n al fè bagay avèk Osiris, n al fè bagay a Allah, n al fè bagay a Bouda, n al fè bagay a César Borgia. Ou konprann? N al fè bagay avèk tout lòt dye lòt nasyon yo nan metafò pou ka konprann. Kontinye. Karawakan, verse 33. They give gifts to all whores. Ok, yo bay tout bouzen. Tande sa byen, m ap di l jan wa Jak lan di l lan. Paske vèsyon kreyòl lan pa de ta di, li di, yo te tankou yon bann madanm marye, bèl gason pase pou li renmen mari l. Yon jenès se peye. Tande sa, wi, kreyòl lan di, yon jenès se peye yo peye sa. Men ou menm, se ou menm ki bay nonm ou yo kado. Li l ankò nan vèsyon wa Jak lan. Kawakan, Ezekiel chapter 16, verse 33. They give gifts to all whores. Ok, pa di whore, mo sa, di bouzen. Ok, so li di yo bay bouzen kado. Eskize langaj mwen, men se konsa Ebre an bay li. Ou konprann? Se konsa wa Jak lan dirèk. Kreyòl la ap di jenès. M konnen nou itilize jenès lan pou nou di bouzen, men l ap di yo bay bouzen kado. Se sa ke li di. Labib dirèk. Kontinye. Kawakan. But thou givest thy gifts to all thy lovers. Men se ou menm k ap bay lòt moun yo, lovers ou yo, se ou menm k ap ba yo kado. Nan metafò an, li fè w wè ke on pwostitiye, pa vre? On bouzen. Kisa yo fè a on bouzen? Ou peye sa epi ou itilize l. Men nan metafò an, Bondye ap montre nou nan ki nivo ke nou desann tèt nou. Olye pou lòt nasyon yo ta peye nou, apre sa pou yo fin fè bouzenri, fè sa y ap fè avèk Ayisyen epi voye n jete, men se nou menm k ap peye yo pou yo detwi nou. Ou konprann? La nan Labib, se nou menm ki peye yo, se nou menm ki ouvè pòt ba yo pou yo detwi nou. Sa se pèp Izrayèl lan. Ebyen, se sa ke Yahawashai vin delivre nou anba l. Madichon sa ke nou anba l lan, ki fè lòt nasyon yo ap betize ansanm avèk nou, ap pase nou nan betiz. Ou konprann? Ap di nou ke yo gen konbyen milyon de dola de bounty pou lanmò 100 jou, apre sa CNN pral rantre an Ayiti pou fè entèvyou avèk CNN. Ou konprann? Pandansetan, lanmò 100 jou is the most wanted Ozetazini. Ou konprann? Yo gen yon konbyen, m kwè 10 milyon, m bliye non, konbyen kòb. On bounty sou li, y ap pase nou nan betiz. Ou konprann? Y ap rantre zam an Ayiti pou detwi nou, apre sa yo pral di, oh, Ayiti gen yon pwoblèm gang. Ayisyen pa ka dirije tèt yo. Ou pral di m nou menm Ayisyen, nou pa bezwen Jezi. Nou pa bezwen jenn gason sa a ki di nou renmen pwochen w menm jan w renmen tèt ou. Nou pa bezwen jenn gason sa a ki di nou pou nou obeyi lwa avèk kòmandman Senyè an, ki di pou pa fè manti, pa vòlè, pa tiye. Nou bezwen sa. Paske nou bezwen tounen yon lòt moun. Ou konprann? Paske moun sa yo ki pèdi an, ki pèdi idantite nou, ki pèdi tèt nou, ki vin tounen moun fou, ki vin tounen yon bann fanm k ap ouvè janm yo bay tout nasyon, epi k ap peye lòt nasyon, k ap bay lòt nasyon yo kado, olye pou yo ta pran yon ti kado, ou konprann, tankou yo fè sa avèk tout pwostitiye. Eben, se pou sa Yahawashai vini, se pou pèp sa Yahawashai vini, Jezi vini, pou vin delivre pèp sa anba peche l yo. Ou konprann? Get down, please. The bounty on the brother's head is 2 million. 2 million. I thought it was 10. 2 million. 2 milyon dola. Bounty on Lanmò 100 Jou's head. Apre sa, CNN, yo pa ka jwenn Lanmò. E kon m ta di w, Lanmò 100 Jou pi difisil pou yo jwenn ke, ki jan l rele, Osama Ben Laden. Lanmò 100 Jou pi difisil pou yo jwenn ke Osama Ben Laden. Moun sa yo ap pase nou nan betiz. Yo pa ka pase lòt nasyon nan betiz konsa. Men pèp Izrayèl lan, yo ka pase n nan betiz. Poukisa? Paske nou pa anyen. Yo redui nou. Nou pa menm konnen ke nou se vrè pèp Izrayèl lan. N ap goumen ansanm avèk verite sa. N ap goumen avè l. Nou panse n se Afriken. Ki Afriken? Afriken k ap manje makak yo? Oubyen Afriken ki fann po bouch yo? Ki Afriken? Afriken k ap pede koupe tout kò yo? Ki Afriken ke nou ye? Afriken k ap bwè san yo? Ki Afriken? Paske chaje diferan tip de Afriken ki gen yon pakèt koutim. Afriken k ap mete bouch yo nan dèyè bèf yo, ki Afriken ke w ye? Ki Afriken? Nou se pèp Izrayèl lan. Ok? E nou sipoze retounen anvè Bondye. E se pou nou Jezi Kris vini. Se pou nou ke li vini. Li se chemen an. Pou montre nou menm pèp ayisyen an, kijan pou nou viv, kijan pou nou pratike fratènite, ki vin montre nou pou nou vin tounen yon lòt moun. Paske moun nou ye jounen jodi an, si n rete moun sa a, nou p ap janm soti anba esklavaj blan mannan yo, anba esklavaj dyab yo. Nou p ap janm soti, n ap toujou rete nan sa n ye la. Ok? Ale nan Women chapit 9 vèsè 4, byen rapid. Apre sa, n ap bay yon lòt ekriti epi n ap fèmen klas lan. Ofisye Baraki Alan, si w gen yon bagay w ap di, ou mèt di li. Oh. Efèz, Korent, Korent. Women chapit 9, vèsè 4. Kanmenm. Ki moun ki Izrayelit yo ye? Ki gen rapò ak adopsyon an, ak lwa, ak alyans yo? Poukisa li di adopsyon? Li di adopsyon paske Senyè an rejte nou. Senyè an rejte nou. Nou te marye nan metafò Ezekyèl 16 lan, nou marye a Senyè an, nou fè bouzen sou Bondye. Alò, kisa Senyè an fè? Li rejte nou. Li voye n jete. Ou konprann? Kounye an la, nan metafò sa, nou genyen yon chans, yon opòtinite, m pa renmen itilize mo chans lan, men nou genyen yon opòtinite pou nou vin tounen des fils ankò, des filles ankò, des princes de Sion, des princesses de Sion ankò. Nou gen yon opòtinite pou nou tounen sa ankò. Pou nou swiv Yahawashai. Kijan w swiv Yahawashai? Ou mouri ansanm avè l. Sa vle di moun ke w te ye an, tankou m t ap di talè an, moun sa a, ou menm fanm ayisyèn ki kouche avèk Jean Patrick, ki kouche avèk Ti Jean, ki kouche ak Gwo Jean, ki kouche ak Jean Baptiste, ki kouche ak Jean Junior, ki kouche avèk tout Jean ki egziste. Kounye an la, ou gen yon dezyèm opòtinite pou w sispann fè bouzen, pou w fèmen janm ou, pou w tounen yon lòt fanm, pou pa yon fanm k ap mache kouche avèk gason ankò, pou pa yon fanm k ap mache fè avòtman ankò. Ou gen yon dezyèm opòtinite pou w ka adopte, paske Senyè an rejte w. E la, m ap pale a nasyon pèp Izrayèl lan. Kik ou se Wyclef Jean, kik ou se Ofisye Barakia Allah, Ofisye Barakia Allah is Benjamite, but still, well, the nation of Israel, right? Kik ou se yon pòv an Ayiti, ou konprann? Kik ou se Florence L. Luce, kik ou se nenpòt moun ke w te ye an, nenpòt nan ran sosyal ke w ye an, si ke w ap viv kont lwa avèk kòmandman Senyè an, moun sa a sipoze mouri. Ou sipoze touye moun sa a. Konpòtman moun sa a, aksyon moun sa a, tout bagay ke moun sa a t ap fè kont Bondye sipoze sispann. Se konsa w peye dèt sa a pou w kapab adopte, pou w kapab vin tounen yon fis oubyen yon fiy de Siyon ankò. Kontinye, bro Akira. Karawakan. Ak glwa, ak alyans yo, ak bay lalwa a, ak sèvis Bondye ak pwomès yo. Kan, take it in the King James. Yo se pitit pitit zansèt nou yo, se nan ras yo Kris la soti, lè l te fèt tankou yon nonm, lwanj pou tout tan pou li menm ki Bondye sou tout bagay. Amèn. Li l nan vèsyon Wa Jak la, m kwè gen yon bagay ki pa di la. Karawakan. Romans chapter 9, verse 4. Who are Israelites, to whom pertaineth the adoption? Se pou yo menm adopsyon an ye. Yo se pitit pitit Izrayèl, Bondye te chwazi yo pou pwòp pitit li. Se nan mitan yo Bondye. Did the Creole say adoption? Karawakan. But you translated from the King James. Khan, Oh, okay, okay. All right, because I remember, m sonje ke kreyòl lan pa di mo adopsyon an. I remember specifically because I made a clip on that. M sonje kreyòl lan pa di mo adopsyon an. So, ou tradui l nan vèsyon Wa Jak lan, se sa k fè nou jwenn mo adopsyon an. All right, good job. Li Women 11, vèsè 26. Khan, sir. Romains chapitre 11, verset 26. Se konsa, tout pèp Izrayèl la va sove. Ok, kiyès pou ki bezwen sove? Se pèp Izrayèl la. Se pèp Izrayèl la ki bezwen sove. E nou menm nan ISUPK, nou pa ansenye ke pèp Izrayèl la pral detwi, gen yon tyè k ap sove, epi de tyè ap mouri. Sa, se pa volonte nou pou de tyè mouri. Moun ki nan spirityalite ansestral, moun ki nan ejiptoloji, moun ki nan vodou, moun ki nan krisyanis, moun ki ap pale kont sa ke nou menm ISUPK ap ansenye, se pa volonte nou pou fout moun sa yo mouri. Ou gen Izrayelit k ap di nou konsa ke, ah, ou menm ou pral mouri, w ap fè pati de de tyè ki gen pou mouri. Volonte nou, jan Labib di, se pou tout pèp Izrayèl lan sove. Se pou nou tout pran konsyans, pou nou vire do bay peche, pou nou sispann viv nan peche, pou nou vin tounen de sòlda, de moun ki gen kran, de moun ki p ap soumèt yo ansanm avèk koutim Babilòn. Jis paske w ap viv Babilòn, sa pa vle di ou bezwen ap fè sa Babilòn ap fè. Ou konprann? Jis paske ou te nan Sodòm, sa pa vle di pou w ap pratike koutim Sodòm. Ou konprann? Jis paske ou se yon katye, yon bann masisi ki rete sou katye sa, sa pa vle di konsa gen, ou pral lage nan masisi tou. Eskize langaj mwen. Jis paske w ap viv nan yon koutim kote fimen bòz li oke, fè bagay a bouzen oke, eskize langaj mwen, ale nan klòb kote medam yo ap pwostitiye tèt yo, ap strip dance, li oke, ap mete dola nan fant dèyè, tout, paske tout bagay sa yo oke, sa pa vle di pou nou menm pou nou ap patisipe ladan yo. Nan Revelasyon chapit 18, vèsè 4, li di kisa? Li di soti nan Babilòn. Soti Babilòn. E pa yon kote ou pral sove, ou pral kache nan wilderness, nan raje pou kite Babilòn. Non, non. Ou kite Babilòn la. Ou retire Babilòn la nan tèt ou, nan konpòtman ou, nan jan w panse, nan jan w pale, nan sa w fè. Se konsa ou soti Babilòn. E se sa ke Yahawashai vini pou pèp Izrayèl lan, pou retire nou anba peche nou. Paske nou anba yon madichon, se sa k fè Ayiti detwi, se sa k fè Jamayik detwi, se sa k fè Sendomeng, Brezil, Matinik, se sa k fè Meksik, se sa k fè nwa Ozetazini, oke, o Kanada, Angletè, tout pèp Izrayèl lan ki gaye nan kat kwen mond lan, rezon ki fè nou detwi, se akoz de dezobeyisans nou. Sa se yon bagay espirityèl ke li ye. Se yon bagay espirityèl. Pa gen anyen politik ou pral fè ki pral sove l. Anyen. Pa gen okenn vodou, okenn lwa, kouzen zaka, okenn ogou feray ki pral vin retire w nan sa w ye la. Ou konprann? Pa gen anyen ki pral retire w nan sa w ye la. Se ou menm pou ki chanje lavi w. Ou konprann? Chanje lavi w. Tounen yon lòt moun. Yon moun ki diy. Yon moun ki gen entegrite. Yon moun k ap viv selon lwa avèk kòmandman ke Senyè an ban nou, ki fè nou apa, ki fè nou sipènatirèl. Nou menm nan ISUPK, nou sipènatirèl. Nou pa natirèl nou menm, nou sipènatirèl. Ou konprann? Nou sipènatirèl. Nou pa bezwen konnen si se Kim Kardashian, nou p ap kouche avèk yon fanm blanch. Nou pa bezwen konnen si se Hydro, si se Zaza, nou pa bezwen konnen, nou p ap fimen bòz. Konn sa m di w lan? Nou pa bezwen konnen si se Newport, si se, well, nou p ap fimen sigarèt. Ou konprann? Nou pa bezwen konnen si fanm nan gon gwo dada, li gon mwayèn dada, li gon bèl tete. Nou p ap fè bagay ansanm avèk yon fi ke nou konnen nou p ap fè rès lavi n ansanm avèk li. Ou konprann? Nou pa bezwen konnen si fanm sa genyen yon nèg, Si malgre fanm nan renmen nou, nou p ap al kouche ansanm avèk fanm sa, paske li gen yon nèg deja. Non sèlman n ap peche kont Senyè a, men nou p ap pratike fratènite anvè frè sa. Fò w ka di non, sa ou se madanm frè sa, frè sa se frè m li ye, malgre m pa konnen l. Ou konprann? Nou sipènatirèl. Nou pa peche kont lwa avèk kòmandman Senyè yo. Nou pa viv konsa. E lè ke ou pa peche kont lwa avèk kòmandman Senyè an, ou vin yon moun ki sipènatirèl. Ou konprann? Ou vin yon moun ke blan yo ap vini devan w, y ap met ajenou, y ap liche bòt ou. Ou vin sipènatirèl. Se moun sa yo nou sipoze tounen. Ou konprann? Nou sipoze tounen de moun ki pa ap viv nan peche. Nou sipoze tounen de moun ki diy. Ou konprann? De moun ki pwòp. Paske kounye a la, nou se yon pèp ki sal anpil. Ok? Baraki, alò, w ap di yon bagay? Khan, Khan, pour tous ceux qui veulent assister aux classes d'histoire, suivez ISUPK Montréal tous les lundis, 5 heures de l'après-midi, temps de l'Est. Les classes d'histoire enseignées par moi-même, officier de 500 Barakia. Là, nous allons voir l'histoire du Canada, des Caraïbes, de la France, de toute la nation d'Israël. Salakia. Non, Khan, Khan. It's okay. Anonsman, kontakte nou sou 347 941 45 41, sa se telefòn nou. Ou ka ekri l pou mwen nan chat lan, Officer Barakia la. 347 941 45 41. Si w vle rantre an kontak ansanm avèk nou, ou kapab ekri nou sou telefòn sa, nou gen WhatsApp sou li tou. Ok? E si gon sijè ke ou ta vle nou fè yon klas sou li, ou kapab ekri nou sou WhatsApp, ok? N ap fè klas sou li. Si w gen de kesyon, ou kapab ekri nou. N ap fè sa. Nou pral kòmanse yon seri ki ap rele Mete lòd nan dezòd. Nenpòt videyo ke ou wè sou TikTok oubyen sou YouTube, ou ka voye l pou nou sou email nou oubyen ou ka tag nou, epi asire ke ou ban nou kontèks, ou poze kesyon, epi n ap korije nenpòt betiz ki ap di kont Labib, kont Yahawashai, kont ansèyman sa a ke nou menm oubyen pèp nwa a se vrè pèp Izrayèl lan. Nou ap kòmanse sa byento. L ap rele Mete lòd nan dezòd. Nenpòt sotiz ke w tande sou entènèt lan, ou jis tag nou ladan, poze nou kesyon epi n ap ba ou verite sou sijè a. Nou gen 5 cookout ki ap apwoche. Ban m gade si m ka pran dat yo byen rapid ban nou. Sa se anonsman pou moun ki kapab fè deplasman an. ISUPK gen 5 cookout ki ap apwoche. Ok, nou gen Atlanta. Ok, nou gen yon cookout Atlanta ki ap fèt July 6, si m pa twonpe m. Men nou gen diferan aktivite de 4 jiyè a 7 jiyè. Ok, de 4 jiyè a 7 jiyè. Nou gen Detroit. Detroit se de August, out, premye out a 4 out. Ok, New York se 30 out a premye septanm. California, Southern California, se septanm, 26 septanm a 29 septanm. Ok? Houston, Houston, Texas, 31 oktòb a 3 novanm. Ok, sa se dat cookout yo pandan ete an. Ok, pandan ete an. Atlanta, 4 a 7 jiyè, m ap repete li, Atlanta, 4 a 7 jiyè, Detroit, premye out a 4 out, New York, Detroit, premye out a 4 out, New York, 30 out a premye septanm, New York, 30 out a premye septanm, Southern California, 26 septanm a 29 septanm. 26 septanm a 29 septanm, Southern California. Houston, Texas, 31 oktòb a 3 novanm. Houston, Texas, 31 oktòb a 3 novanm. Pou moun ki pa konnen, chak ane ISUPK nou òganize cookout sa yo, kote nou envite tout moun nan kèlkeswa kominote ke w ye, kèlkeswa kwayans ou, pou w vini nan cookout sa yo, pou w vin manje ansanm avèk nou, pale, tande mizik, bagay sa yo. Ou konprann, just break bread with your family. Epi pou fè eksperyans fratènite ki egziste nan ISUPK. Ou konprann, nan ISUPK, nou renmen youn ak lòt. Nou pa vòlè youn ak lòt. Nou pa fè manti sou youn ak lòt. Nou pa eseye kouche madanm entèl, ou konprann, nou pa fè zen sou youn ak lòt. Nou viv yon vi ki aliyen ansanm avèk lwa, avèk kòmandman Senyè a. Se konsa ke nou viv, ou konprann? E nou toujou envite tout moun pou vini break bread ansanm avèk nou. Malgre ou gen dwa wè nou, ou konprann, sou entènèt lan, n ap fè blan liche bòt nou, nou pa fè ou menm kòm yon Ayisyen, si w se yon voudouizan, nou pa fè w liche bòt nou. Ou se yon Ayisyen parèy nou. Blan yo n ap fè yo liche bòt nou. Ou konnen, nou gen de mòmèn ki kouri pou nou yè ankò, Officer Barack la. They ran, man. We was just doing a little dialogue. They ran. We gonna post the video. We gonna post the video soon. Manman yo kouri, huh? Les Mormons. Yeah, they ran, man. Yo kouri pou nou. Ou konprann? N ap poste videyo a, ok? So, avèk sa, n ap kite nou. N ap di nou shalom. Kelty Besseref. Èske ou gen yon kesyon, sè m? N ap fèmen klas lan, e ou vini, m pa konnen. Ou vini ta, sè m. Èske ou gen yon kesyon? All right. Ou te gen yon kesyon, sè m? Oubyen ou vle m monte w? N ap fèmen klas lan la. Ou vle m monte w oubyen ou gen yon kesyon? Reponn mwen rapid, Baba Kesha, please. Reponn rapid. Èske ou vle m voye yon invite pou ou oubyen ou jis gen yon kesyon? Ok, sè a pa reponn, so n ap fèmen klas lan. Ok? So n ap di w shalom, Barak Yah, shalom everybody, Yahawah Bahashem Yahusha Barakatam. Ok, Yahweh Shema Alata Bahashem Yahusha, sa m fenk di la, se ke Senyè an, nan non Yahawah Shai, ki se Jezi, beni nou, ke Senyè an nan non Yahawah Shai veye sou nou. Shalom Haiti, shalom Israel. Asire ke nou abòne sou chanèl YouTube lan. Si ou rate klas sa, ou bezwen regade l ankò, ou ka al sou YouTube, ISUPK Haiti, ki ekri an bon kreyòl, AYITI. Ale sou YouTube, klas lan, tout klas ke nou fè, yo rete sou chanèl YouTube lan. Si w rate l, ou vini nan fen klas lan, ou ka al sou YouTube, ou gade l de kòmansman jiska lafen. Tout klas yo sou YouTube. Pa gon klas ke nou fè ki pa rete sou YouTube. Ok? Amwens ke yo ta flag klas sa. ISUPK Haiti sou YouTube. Asire ke w abòne. ISUPK Haiti, epi telefòn nou, 347 941 45 41. Asire tou ke w abòne sou ISUPK Montréal. Swiv Officer Barack Allah, ISUPK Montréal. Officer Barack Allah se yon ofisye ki travay di anpil, li kontwole ISUPK Haiti tou. Dèfwa, se avè l ke nou ap pale. So, asire w abòne a Ofisye Barack Allah channel, ISUPK Montréal. Shalom Haiti, shalom Israel.